Ebyen, chers amis, nou retounen e se moman pou nou ale fè ti chita pale avèk envite espesyal nou pou jodi a. Envite ke nou gen nan studio a jodi a se yon envite ki trè espesyal. Li espesyal pou plizyè rezon, paske premyèman li inik, dezyèmman se yon envite ki genyen, kòmsi ki genyen yon konfidans eksepsyonèl e li pa kyè de sa moun ap di sou li. Se yon envite tou ki krezi pou Bondye. Se yon envite ki fè hit deja, li ekri plizyè mizik deja e pami lesquelles Je vivrai. E depi m di Je vivrai, nou gentan konn de kisa m ap pale, de kiyès m ap pale. Ebyen, mesdames et messieurs, sans plus tarder, ede mwen akeyi Femme à la guitare. Femme à la guitare, mèsi paske w rejwenn nou nan studio a la e mwen vrèman kontan e m pa konn kijan, m vrèman eksite, m pa konn kijan m pral eksprime m la. E salye piblik la e nou salye w. Maestro, bonjour, alò bonsoir, m panse ke se aswè a moun ap gade live ou la a. Mentnan pou moun ki gen aswè nou di yo bonsoir, pou moun ki gen lajounen nou di yo bonjour. Se yon plezi pou nou nan kay la, se yon plezi, se yon onè chak fwa yon animatè, kèlkeswa tip animatè lan, ke l te o nivo evanjelik, ke l te o nivo sosyal, enben fè apèl avèk nou pou nou fè ti chita pale, sa toujou fè nou yon gran gran plezi. Mèsi pou envitasyon an, se yon plezi pou ke mwen pase nan show a la, m wè se bèl design, bèl bagay, m santi m lakay mwen, m santi m konfòtab, bèl bagay maestro, felisitasyon, e m swete ke Bondye ap pase nan yon lòt nivo avè w avèk show sa. Mentnan tout moun k ap gade m, bonsoir, bonjour, kòman nou ye, sa k gen la, je vivrai, Momo! Momo nan kay la. Ebyen Momo, nou konnen nan moman la gen anpil monte desann ki t ap fèt, anpil kout pye ki fèt pou nou ka fè ti meeting sa la, e se pa eksprè ke w fè, se pa eksprè ke nou fè tou, e gen sakrifis ki fè, ni bò kote pa w, ni bò kote pa nou, pou nou ka pote show sa bay piblik la la aswè a. Kòman lekòl la ye? Monchè, n ap milite la, e se yon bagay ki, m pa vrèman ka ba w eksplikasyon de lekòl sa menm. Se yon bagay ki prèske dèfwa m rete lè m rive nan machin m wè m poko met kilòt sou mwen, m di woy, genlè m bliye. Serye maestro. Kòmsi se yon bagay m pa ka eksplike. M prèske bliye tèt mwen. Ou konn monte machin san kilòt. M di oh! Apa m pa gen kilòt sou mwen. M oblije antre, m al mete l sou mwen. Se pou m di w ke, se yon fason pou m di w ke lekòl la fè m bliye menm sa ki pi piti ou ta wè kòmsi yon moun ta ka sonje a, li fè m pa gen kontwòl li paske li mande anpil konsantrasyon, ou oblije ap mal manje, ou oblije ap mal dòmi. Dènyèman la m te poste yon bagay sou somèy e m pa konn si w te wè sa, kote ke m di anpil fwa gen moun ki di. Monchè, nou pral pase sou sa. Paske m tèlman renmen deklarasyon sa, nou pral pase sou sa. So, m pa bezwen di l, n ap tann pou aprè. E donk, se fè nwit blanch, se bat bèt, epi ou genyen Facebook pou jere, ou gen fanatik k ap rele w, k ap ekri w, e lè yo rele w, yo ekri w, yo soti pou vekse w, di w, wo, w ap meprize yo, eksetera. Donk, se yon bagay ki ekstraòdinè. Lekòl lan la, m ta sipoze, fò m di w ke m pi prè ke pi lwen. E m ta chita avèk advisor mwen dènyèman. Se li k ap fè m wè ke m rete 2 klas sèlman avèk yon internship pou m fini avèk sa. Li di m, w ap dekouraje m, w ap bagay, vini m hug ou. Li ban m yon bèl hug, li di m, pitit, kenbe la, ou sòti pi lwen ke kote w ye a, pa kite anyen dekouraje w. Mwen menm trimès sa, jan l kòmanse pou mwen sèlman, move nouvèl, eksetera, patati patata, bòz. Kòmsi w vin santi w nan yon atmosfè kòmsi w pa ka konsantre. Epi m di, waw, genlè m ap fè yon poze mwen, baze mwen, nan moman la, m pran yon ve avèk tèt mwen, kèlkeswa sa k ap ban m strès, m lage l atè. Woy. Kèlkeswa sa k ap ban m strès, m gade, m di w, kèlke grenn klas ki rete. M di w m gentan ap fè yon kalbende kò m la, m gentan bagay kounya la, m pale a manman m, m di manman m, ah, lè m fin pale avèk dam nan, m di men mesye, m ta pral bay vag pou anyen mesye, 2 klas m rete sèlman, e kòmsi m rive nan pòt syèl la epi m bay vag wi. E se konsa ke, se pou m di moun yo, li vrèman stresan, lè w pral fè yon lisans nan chimi isit Ozetazini kòm yon etidyan entènasyonal, fò m di w se yon bagay ki mande anpil sakrifis, se dòmi, tout kote m ye m dòmi, dèfwa m pa menm gentan rantre lakay mwen, dèfwa m ap pase kite wout kay mwen, m wè wout kay la, m pa fè yon sòti, antre, al dòmi, al kouche, paske m gen pwojè, m gen devwa, m gen yon pakèt bagay ki mande konsantrasyon, m oblije fè sakrifis pou ke m regle yo. Lekòl la la, n ap kenbe djanm djanm. Felisitasyon ma chère, e ou sot di nou ke se chimi ke w ap aprann. E poukisa se chwa sa ou fè? Ou gen plis, kòmsi, gen anpil moun ki atann ke ou ta pral ale more toward the music or the entertainment part. Of course, of course. Monchè, e ou konn bagay yo deja. E nan sektè an, e antanke Ayisyen, gon pastè ki te di m sa, l di m, wo, Bondye ba w tout bagay yo nèt, li ba w talan, ou konn chante, ou konn danse, ou konn bagay, ou konn vire ti senti w tou. Mwen pastè a wè nan je l, li wè m vire ti senti m vre mwen menm, m pa nan rans. Anpil chalè. Ay, ay, ay. Pastè a di w gen tout talan ou, men sèl pwoblèm ou gen se Ayisyen w ye. Kon sa l di. E pastè Fanfan. Non, li konn sa l di a. Ah, ok. Pastè Fanfan ke m pwofite salye etan Miami, Shalom Community Church. Li di m sèl pwoblèm ou gen se Ayisyen w ye. Paske tip de talan w genyen an, valè ke w gen lakay ou an, se sèl sa k bloke w, lefè ke w se Ayisyen. Men kisa l vle di? Se pa desann l ap desann sosyete an, se pa desann l ap desann, enbyen, kilti nou non, men se reyalite k anndan kilti w lan. Ok. E, ey, di m ki atis deyò e evanjelik e non evanjelik ki gen yon milyon dola sou kanè l. Oubyen ki, oubyen k ap fè yon kòb près vre pou ta di k ap kenbe. Tout moun se yon ti jan y ap bagay. Nèg yo oblije lage kò yo nan biznis. Yo oblije fè yon, kòmsi yo oblije fè shortcut. Ou wè sa m vle di w lan wi? E sa pral depann ki valè ou gen lakay ou, sa pral depann ki valè ou resevwa. Lè m di valè la, se pa kòmsi o m vo yon bagay non. Men de kilti ke w gen lakay ou ki reprezante w kòm moun. Sa pral depann de kisa w wè kòm tèt ou. Ou pral gen de bagay ou pa vle fè, gen de bagay w ap vle fè. Donk, lè w pral vin antre nan mond evanjelik la, bon, w mouri nèt. Si w nan mond, bon, jan w wè bagay yo ap fèt deyò a la, tout moun degaje yo, blogodo bo, yo fè yon bagay, yo pase, toutouni, tout medam nèt, ni kilòt tanga, ou konprann sa m vle di w, tete deyò. La li menm w ap fè ti kòb ou, w ap pase. Men si se atis evanjelik ke w di w ye, ayayay, ou gen pwoblèm nèt. Lè m vin reyalize sa, epi ou konnen, lè w se mizisyen, lè w se ba, yo toujou di w mizisyen se moun ki toujou mouri pi pòv nan peyi an. E se yon reyalite ke l ye. E lè w vin reyalize sa vrèman, ou vin di tèt ou, monchè, ban m bon bagay. E sitou, m jwenn okazyon pou m al lekòl, m jwenn paran ki vle envesti. Akwa bon, e m gen entèlijans lan tou. M ap pale avè w la, w ap pale avèk yon AB student. Lè m fè, lè m fè B. Anpil sakrifis wi. Gade, lè m fè B m nève. Kòmsi m wè m pa pase. Sa vle di ke si Bondye ban m kapasite sa, paske gen moun nan ki mizisyen, ki chantè, men ki pa gen kapasite pou l al nan chita. Mezanmi, chita lekòl la, genlè w panse konsa l ye. Non, li pa dous. Li pa dous. Se pa m m ap pran. Li pa dous. Ce qui veut dire que Bondye ban mwen package lan, li ban m non sèlman paran ki pou envesti nan mwen menm, e l ban mwen, ebyen, entèlijans pou m al lekòl. Mentnan, m pran l, m pran l pou m ka devni yon chimis. Sa ka rive m pa janm travay sou li. Sa ka rive m di, mwen menm se mizik mwen, men omwen m genyen l la kòm backup. Si gon kouri, gon bagay, m konnen m endepandan, m fini, m ka travay, se yon ansenyant ke m ye tou. Mentnan, m konnen ke tout pòt ouvè pou mwen, m gon lisans an chimi Ozetazini Damerik, epi sètifika tou m ap al genyen pou m ka teach nan nivo high school, etc. Donk, sa vle di m konnen la vre. Ou chita, kòmsi se yon plan B, se yon plan B. Si gon bagay ki pa mache nan mizik la, ou konnen ou gon bagay pou fè. Of course, of course. Se sa, se trè byen. Femme à la guitare, e nou pa t gen nan plan nou pou nou te poze w kesyon ke nou pral poze w la la, men ou konnen, e nou t ap en ti pe neglijan si ke nou ta pase sou lanmò Kobe e ki sot pase la. Maestro, gade, wè. Se yon rechinya m ye. Alò, si w pa vle m kriye la, pa menm benyen dan anyen ankò de afè lanmò Kobe a ki ekstra, bon, bon, m pa menm ka wè ki ekstra m ta ka di a menm. Kòmsi, franchman, man. Sa m ta pral mande w, ou konnen, gen anpil moun la nan moman an. Ok, first of all, lanmò Kobe a montre nou ke. Wi, Jezi. E bagay yo pa yon klaksòn vre. Gen anpil moun nan moman an la k kenbe moun nan kè. Gen pe moun nan moman an la k ap soti lakay yo, yo p ap di mari yo oubyen madanm yo je t'aime, yo p ap bo pitit yo. Pitit. Kèlkeswa bagay la, yo kenbe l nan kè yo pou 2, 3 jou, e 2, 3 mwa, e y ap fè moun ènmi. Yo konn konbyen jou yo genyen, yo pa konn konbyen yo rete. Ki konsèy ke ou ka voye bay moun sa yo? Monchè, viv vi an, viv vi an tankou se dènye segonn ke w ap fè l. Mentnan, paske jan w wè w sot di an, malè a pa gen klaksòn. Se rete w rete jodi a la, ou te la, nan kèlke minit, ou pa la. E pakobi an li menm li rèd ankò, menm kò nèg la w pa ka jwenn menn. Tèt chaje, tèt chaje. E pitit li? E pitit li. Lòt moun ankò ki te ozalantou de li menm. Gen de fwa zanmi w ap fè ti frekantasyon zanmi pa m avèk de se de moun ki pa gen nan men. Ou oblije di Bondye mèsi tou wi papa. Paske imajine w moun sa yo fè gran frekantasyon avèk gran jwè, gran moun. Hein? Nan elikoptè. Y ap vwayaje. Y ap vwayaje epi de la a la epi men boum. Dèfwa ou gon zanmi nan men w ki pa gen yon bourèt ou kritike l, ou pa janm konnen si l te gen yon machin ki aksidan ke w te ka fè avè l. Se pa di m di ke moun ki zanmi yon moun ki gen gwo nivo pa bon tou non men pa bon non. Monchè fò gen tout moun nan bak ou. But se pou m moutre w ke kòmsi tout sa w wè yo se vanite man. Vanite epi renmen tout moun, bay tout moun valè, bay tout moun love espesyalman moun ki merite love la se tèt pa w. E yo fè m konnen ke Kobe se yonn nan nèg tou ki te jwi vi l man, ki te jwi kòb li, ki di w li menm ey viv, viv, viv. Paske w pa konn kilè w prale. Viv, paske ou pa konnen ni kilè, ni ki fason. Bon, si w te konn ki fason w te ka di, bon, ok, m kontan konnen, Kobe ta konn di, a monchè, m kontan konnen boule m pral boule, menm kòm yo p ap jwenn, bon, banm, banm, banm. Ou konprann? Ou pa menm konn ni ki lè, ni ki fason ke w prale. Jan w sot di talè a, poukisa n ap kenbe moun nan kè la? Ou konprann sa m vle di w? Poukisa ke ou pa sipòte moun? Poukisa ke w pa renmen moun? Paske jodi a w te la, m ap sot nan emisyon an la avè w la, se pa sa m di a, se mwen menm m poko ka mouri menm. Maestro m poko ka nan mouri menm. Ou poko goute sa. A monchè, si m ta mouri nan moman an la, menm Bondye, Bondye ap di, bon, talè, ou fon jan w mouri la, m p ap dakò mouri l ap resisite m. Pase l wè m poko fè anyen pou lavi m. Mezanmi, sa m ko regle? Hein? Ah monchè, m poko fè anyen, m poko, ah, m poko fè 10 pitit mwen yo, m poko, ah. Tèt chaje, 10 pitit? Wi. Tèt chaje. M vrèman enpresyone avèk repons. Fò m di w sa, e, ou konn tande yon pwovèb ki di w, e, se piti m piti m pa pitimi? M gen enpresyon pwovèb sa se pou ou yo te ekri l. Ok? Alèz, alèz, Paske, alèz. e, jan de refleksyon, se de bagay ki vrèman mature, e si gen yon moun kòmsi ki fèmen je l, ki tande w k ap pale, y ap panse se gwo granmoun. Men tandis gen yon timoun ki fèt la, e 10 avril 94. Gon ti ponyèt tou piti. Gon ti ponyèt. Y ap wè gon ti ponyèt. Ti vyann kòmanse ap pouse la. Men refleksyon yo vrèman mature. An nou envite piblik la al gade yon ti deklarasyon ke w te fè sou Instagram. M vrèman renmen deklarasyon an. Nou pral fè yon ti pase l epi n ap tounen rapid pou nou diskite sou sa. Gen anpil moun ki di konsa ke pou reyisi, fò dòmi bonè, fò leve ta. Wi, gen yon pakèt moun ki di non sa se bagay parese. Pou reyisi, fò dòmi ta e fò leve bonè. M ap di w, ou nan mouvman parese pi rèd. Dèfwa pou reyisi, fò pa dòmi ditou. Fò aprann bay nwit lan, fò aprann fè nwit lan blanch, fò aprann fokis sou sa w ap regle an. Li gen dwa pa yon devwa, men li se yon travay, li se yon pwojè ke w ap ekri, li gen dwa se yon refleksyon ke w ap fè sou avni w epi ki kenbe w kòmsi ou oblije pa dòmi. Dèfwa fò w sakrifye somèy la, fò w aprann fè sa. Paske pandan anpil moun ap dòmi jodi a, je w kale, konsa tou, lòske yo menm yo pral bezwen travay, se lè sa ou menm w ap dodo meya, w ap byen pase. So, aprann fè sakrifis jodi a pou w ka asire demen w. Ke Bondye beni w, ke Bondye avè w. Femme à la guitare, je vivrai. Waw! Sa a été vrèman pwofon. Fò m di w sa e vrèman enpresyone. Di nou, tou dabò, tou dabò, kiyès ou ye? Kiyès ou ye? Kiyès ou ye? Ayisyen mwen ye manman. Kiyès ou panse w ye? Ayisyen mwen ye papa. Yeah. Pale nou de ou, Femme à la guitare. Monchè, e Femme à la guitare, e bon, non ki sou batistè m se Fritiny L. Joseph. E m wè w branche, ou konn dat mwen, dat de nesans mwen byen. Ah, m ap swiv, m ap swiv. M ap tann kado a, an pasan, an pasan, e le 11 avril, si Dieu veut, n ap fete, e m panse se nan area sa. Make sure voye envitasyon ban mwen. Of course. Ok, m pa nan jwèt non. M ap degaje, m ap degaje m la. Ou menm a madanm ou, e tout moun nèt ki nan fanmi an, m swete ke nou vini, enben, sipòte ministè lan. N ap fè l avèk 4 lòt moun ki fèt an avril. Donk, n a gentan pase sou sa. Donk, mwen fèt 10 avril, jan w sot di l lan, 94. E bouch m ap tranble, men, monchè, ane sa gen l ap fè m 26 an, mesye. 26 an. Mesye, nan 4 an. Bon, bon, timoun, timoun la ou ye toujou, ou still timoun. Oh! Sa vle di nan 6 an ankò la, m depase almanak wi, mwen menm. Ah, e mwen menm sa ma di. Ah, non, men Jerry, pa vin fè m bay, pa vin fè m bay laj. Ou marye, ou marye, gade, gade, m vin la, bèl bagay, madanm ou byen akeyi m, ou chita maes, pa fè m sa, hein. Mwen de twa Cadillac devan pòt machin ou an, hein. Pa fè sa, maestro, mwen. De twa Cadillac Mercedes Benz ki deyò a la. Bon, e se pou m di w ke mwen se yon jèn fi. Mwen se yon jèn fi. Mwen se ayisyèn, se la m leve, m grandi Ayiti. Mwen vin Ozetazini an 2012 pou m pouswiv etid inivèsitè mwen. Epi se la m rete, se la m ye. Mwen gen anpil talan, jwe gita, jwe foutbòl, jwe pyano, epi kounye a la nou gen yon paj sou Facebook la ki sanse se la, ann di se la baz la ye, eskize m ekspresyon an, m konnen gen moun ki pral kritike l, men se la, ann di se sant lan, se sant lan sa, paske pa gen moun ki ka di m ou sou Facebook pou pa konnen omwen yon fwa nan vi w paj Femme à la guitare sa, oubyen ou pa tande pale de Femme à la guitare, Je vivrai, ti pitit k ap bay anpil pwoblèm nan. Mentnan, e jan m wè w make l la, motivational speaker, se yonn nan bagay ki idantifye mwen. E paske m se yon moun ki te toujou ap bay konsèy depi m piti. Ou ka konprann ke m gen 14, 15 an, epi moun ki m renmen, ki nan reto filo prale, se mwen k ap ba yo konsèy, se mwen ki te toujou kòm se yon moun pou yo resouse. Sa vle di ke m te toujou yon moun Bondye bay yon lespri ki ale de lavan, ki ka kòmsi enspire moun. Mentnan m wè tèt mwen kòm yon jèn, kòm yon jèn dam, kòm yon jèn fanm ki vanyan, se yon fanm ki total kapital, se yon fanm ki pa sanble avèk tout fanm, ki petèt pa gen menm stil avèk tout fanm ki tipik yo, men se yon fanm ki inik. M prefere pa tipik, men m inik. Si m pa ka tipik lan, m jwenn inik lan, m pran l. Ou konprann? Paske tipik lan, ou wè kòman tout medam yo abitye ye. Men mwen m pa tipik, men m inik, men m inik nan fason m abiye, nan fason m konpòte m, nan fason m wè lavi, mwen inik. Mentnan, se sa m ka di de tèt mwen. Antouka, m pa renmen tèlman twò pale de tèt mwen non, anvan kilè m bèbè. Donk se sa m ka di, epi, yeah. Yeah. Men ou gon konfidans ki vrèman eksepsyonèl. E kote l soti, èske se yon bagay ki soti nan fanmi, yon bagay rasyal, oubyen tank w ap grandi, w ap vin konnen, w ap fè eksperyans, w ap vin pa kyè de sa moun ap di. Konfidans sa, kote m jwenn li menm? Mwen menm tou m pa wè lè l antre sou mwen. Men sof ke m konnen, lè m ap grandi, pèsonèlman, m konnen l pa t la. Ok. Paske, tankou wè m di w, mwen pa tipik, mwen inik. M vin wè tèt mwen inik apre yon pakèt bann tan. Ou konprann? Men lè m ap grandi, menm mwen menm tou, kòmsi m di tèt mwen, m manke yon bagay, m manke yon pyès. Kèt, kòman m fè diferan de tout medam yo? Kòman fè medam yo, yo gon jan yo ye, mwen menm m pa konsa? Kòman fè gran sè m nan, ou konprann li gon jan li, ou konprann li gon jan l balanse la, ou santi kòmsi se yon bèl demwazèl, se yon bèl, men mwen menm tou, gen la, Just relax ou, yeah. Ou konprann sa m vle di w lan? So, li te toujou yon jan fè m pote m a reflechi. Men, m pa t pran l kòm yon pwoblèm, non. Ok. M pral vin pran stil mwen, fason m, jan moun yo di an, ou mal gason, oubyen, e whatever lòt jan yo wè l lan, m pral vin pran l kòm pwoblèm, se lòske m wè yo pran m kòm pwoblèm. Kòm pwoblèm. Dayè, m leve lakay mwen, m pa janm jwenn paran m, moun pwòch mwen wè m kòm pwoblèm. Okontrè, tout pantalon m genyen yo, tout vye mayo, men longè, gad, zanmi, gade m byen chere epi rense zye w. Se pa sa w t ap wè devan w menm. quelque temps de cela. Se yon moun ki t ap vin la ou franchman ou t ap mande èske vrèman èske se yon fi oubyen yon gason. Ok. Paske pantalon sou miz mondam, Ok. e gwo jean, gwo bagay, mayo m ap mete ap fè 50 mayo pa w ke w ap mete. Mentnan se konsa. Ou te an mòd rasta. Ay, ay, ay. Se konsa, se konsa m alèz, se konsa m, se konsa m abiye, se konsa m santi m byen. Lè manman m al achte yon bagay avè m, w ap wè l pase tout kote, gen bèl ti bagay, oh, oh, ou wè je m fikse la, sou mayo, sou mayo, sou gwo mayo, sou gwo, ki sesi. Mentnan li toujou achte yo pou mwen. Li pa janm moutre m ke m gon pwoblèm. M pral vin konnen ke m gon pwoblèm, se lè sosyete a di m ke m pa bon. Ou pa konprann sa m vle di w? Se lè sosyete a kòmanse wè m negatifman, m kòmanse wè tèt mwen, ey, something genlè wrong vrèman. Paske m ap kouri, m ap moute desann, m sonje tout lè m gen dizan, si w wè foto m gen m fè lè m gen dizan maestro. A monchè, pil tenis nan pye m, pil bagay. A monchè, m tchoul! Se Janet. A dja pipo. Ou konprann sa m vle di w? M tchoul, m santi m byen. M ap gade gran ti sè m nan la ki fè foto onzyèm ane l. M wont monchè. Ti fanm nan, yo! Demwazèl la kòmsi w santi se yon demwazèl. Mwen menm menm, ou wè se yon, kòman w rele a k kanpe devan. Donk, mentnan lè sosyete an kòmanse l konsa la, mwen vini, mwen kòmanse grandi, m kòmanse wè tèt mwen, m kòmanse aprann de tèt mwen. Li te pran m jiska 2014, maestro. Lè m vin rankontre yon dam ki vrèman enpakte lavi mwen, li menm se yon psikològ li ye. Li ede m a wè, a konprann kontèks vi m, konprann, konprann nou. Paske premye bagay la, fò w konprann tèt ou. Fò w konn kiyès ou ye e fò w, fò w, fò w chita pou ap pou di kèt, ok, ban m wè sa k ap pase, ban m wè, ok la, vè sa, li gon bagay wouj sou li. Ok, ah, li make The Prince. The Price to Shop. The Price, e se, m di Prince, Prince, wi, frè m. M di Prince. Non, se yon Prince m ye tou. Ou jis bliye N nan. Genlè se yon, pase mwen menm panse The Prince, m pral di la, m di, a genlè se N nan l bliye, ban m met Prince lan pou li. So, fòk ou ka konprann tèt ou. E lè m vin imajine m, mwen, m pa sèlman fanm ki konsa nan mond lan, de fanm ki trè maskilen, de fanm ki trè di nan kò yo, de fanm ki trè atletik, de fanm ki parèt gason. Kounya la, m pral nan pozisyon pou m ke m fè oryantasyon seksyèl mwen, m pral nan pozisyon pou m fè idantite seksyèl mwen. Manman m menm, menm, menm ke m ap toujou ka di sa nan nenpòt show, li te fè yon travay ki ekstraòdinè. Paske tout m ap grandi, m ap moute kap, m ap ki sesi, te ke m ap, m ap, manman m te toujou di m pa bliye fanm ou ye. Ou mèt ale, lè w wè mesye yo vin pran m la, gade non m chifonnen, ne nan tèt mwen pa ka rete. Li pa janm anpeche m jwe a mesye yo, li pa janm boude avè m, men l toujou raple m. Se fanm ou ye. Monchè, nenpòt jan w wè sa ye a, s on ti chouchou nou genyen, se bese w bese pise. Mentnan, ou pa gen, ou still fanm. Kèlkeswa sa w vle fè a, I don't care. Men, Men l fè l avèk amou, li fè l avèk yon tandrès, li fè l avèk yon klas ke l ap foure yon bagay nan tèt ou ki pral itil ou 10, 15 ans plus tard ke w pa menm rann kont si se sa l ap fè. Ok. Kontrèman avèk yon paran ki gen dwa di, pa pale bagay konsa, se swa degaje w. Ou pa konprann? Li te fè yon travay ki hors pair. Epi yon travay o nivo spirityèl tou ki ekstraòdinè. Se yon fanm ki pase du tan a priye pou mwen. M pa ta ka dejwe. M pa ta ka fè tout wout avèk tout fanm ki gen stil gason yo. M pa ta kapab. Bondye t ap genyen yon moun ke l t ap manke nan syèl la ki se manman m. Etan done ke Bondye renmen manman m ase, li fè m gras mwen menm. Se konsa m ka di l. Mentnan, se pou m di w ke konfidans lan, Wè, konfidans lan, jan m fyè de tèt mwen, jan m renmen tèt mwen an, se tout ti sa m sot di w lan la ki enplike, ki fè ke jounen jodi a, lè m rive yon kote yo di m idantifye tèt mwen, e m s on fanm ki gen gwo pòtray, m s on fanm ki fè spò, m s on fanm ki gen bèl fizik mwen sou mwen, m s on fanm ki renmen fè anpil bagay ke gason yo renmen fè tipikman, pase fè spò, leve fè, eksetera, se gason ki renmen fè, men m renmen fè yo tou. Neyanmwen, m toujou konnen nan tèt mwen ke m rete yon fanm ki ekstraòdinè, yon fanm ki gen dwa pa tipik, men s on fanm ki inik. Ok. So, gen anpil moun kòmsi, ou sot pale de spò talè a, e ki panse ke ou rantre twò fon nan spò a, kòmsi yo konn wè fi, kòmsi ale fè ti kouri, bagay sa, etsetera. Yeah, fè ti dada, ou konprann, e fè ti jarèt. Men yo, kòmsi s on bodybuilder, kòmsi, E yo bezwen konnen ki motivasyon k dèyè sa. Gen anpil moun ki kòmsi ki fè ti pawòl anpil bagay. Monchè, youn nan bagay ke, youn nan nosyon ayisyen an pa genyen, li pa gen nosyon pou l konnen ke chak moun diferan, chak moun inik. M pa sèl e dènye fanm nan mond lan k ap genyen plis tandans pou m travay bout anlè m, pou m travay lestomak mwen, pou m travay ponyèt mwen. M pa premye e m p ap dènye. Ou konprann sa m vle di w? Dezyèm nosyon ke pèp nou an pa gen lakay li, se nosyon pou aksepte chwa ke mwen m fè pou tèt mwen. Ok. Met on foto sou stati Facebook mwen. M poko lage l sou paj la non, m ap fon ti lage l sou stati yo anvan, anvan m actually mete l. Se on bèl foto. Gade, lè m gad foto a m santi m byen. Lòt la di w, a fanm ala gita, ou transfòme tèt ou nèt an gason, on mal gason, yon ki se si w ye, o poukisa w pa t travay dèyè w pito? Si w te nan plas mwen w t ap travay dèyè w. Men mwen se mwen k nan plas tèt mwen m travay ponyèt mwen. Pase dèyè m mwen menm se on bagay ki sot ladann. E sa l sot, sa k soti ladann nan, m pa bezwen se jete m jete l. Alò si ou menm ou vle fè posteryè pa w parèt, se sa k ba w konfidans. Mwen menm se ponyèt mwen. Gade, m parèt la sou w la m santi m nòmal. M santi m chèlbè, m santi m byen. Ok. Ou konprann? M santi m byen nan mwen menm. M santi m kòrèk. Kounye a ou menm, ou pa ka vle gen pwoblèm avè m pou ke, pou chwa ke mwen menm mwen fè pou vi pa m. Si w gen pwoblèm avè m, it's ok, paske m pa ka gen pwoblèm avè w pou paske w chwazi gen pwoblèm avè m. Sa se chwa pa w. Men, li pa pral enève m, li pa pral fè kòmsi mwen pè, li pa pral, okontrè, l ap fè m pouse pou pi devan. Epi yon lòt aspè ankò, spò a. Se yon stress relief ke l ye mwen. Ok. Le fè ke m al nan spò a, m mete yon kas nan zòrèy mwen la, epi m ale, m danse, m pouse fè m bagay. Gen de fwa, se pa menm kòmsi pou kò a m ale non, pou kò fizik lan m ale non, m ale pou pou retire strès la. Pou mantal mwen. Paske gen de kafou ke m ap pase, se sou fè a m pase ray la. Se kòmsi se li k ede m. Gen de bagay o nivo emosyonèl, o nivo familyal ki rive m. Se spò a ki ede m cope avèk sitiyasyon an, ki ede m defoule mantal mwen. Mentnan, m pa di w aksepte m, m pa di w renmen m, m pa di w di m bèl fanm, m pa di w vle fè gwo ponyèt menm jan avè m. Men mwen m aksepte fè l, m renmen l, mwen kanpe dèyè l, e m santi m s on bèl fanm avèk on bèl grenn ponyèt. Kisa k gen la nan sa? Se trè byen. E N ap viv nan yon peyi kote ke, kòmsi, sitou Ozetazini, li ba nou anpil posiblite, se yon peyi ki ofri moun, kòmsi ou konn tande pale de American Dream, etc. Se yon peyi ki bay nou anpil posiblite, peyi nou dayè l pa gen travay, se la k ofri nou pi fò bagay. Men konsa tou, peyi sa a tou, se yon peyi ki gen yon demokrasi anraje ladan l, kòmsi m te kapab di w. E moun nan gen dwa wè stil ou, e kòmsi, epi li, kòmsi li jije w oubyen l vin apwoche w menm fè w dèzavans. Èske sa konn rive ke ou jwenn yon fi parèt e ke l di kòmsi li fè w dèzavans seksyèl, kòmsi? Pou stil? Monchè, bon, bèl kesyon wi, men ou konnen premye animatè ki janm poze m kesyon sa, man. Kote w jwenn kran sa pou poze m kesyon sa, brother? Non, ou konnen, paske mwen menm avè w, kòmsi gen de bagay ki komen anndan nou menm, wi. Anndan nou. Ou konprann sa m di w la? Yeah. So, n ap pale la, kòmsi nou, ann fè kòmsi se lakay nou ke n te ye, kòmsi e nou pa nan yon show. Monchè, pou n pa ba w manti, man. E pa kòmsi se jodi a, non, m gen fanm k ap rive sou mwen. Li te toujou konsa. Li te toujou konsa. M te toujou gen fi ki apwoche mwen, m te toujou gen fi ki renmen mwen, m te toujou gen fi ki renmen m tout bon, oubyen ki te toujou gen fi ki pa, ki vle, kòmsi, jis, ou konprann, vle fon wout kwochi, eksetera. M te toujou genyen l. Fanm e gason te toujou, enben, santi ke yo atire. Paske yonn nan bagay, okontrè, se yonn nan bagay m te oblije aprann tèt mwen. Kòman pou m pa jènjan. Ok. Paske lè m vin ap panse vrèman avèk de se de fi k konn renmen m lontan, ki konn deklare m ke yo renmen m oubyen yo fini pa renmen m, e anpil fwa, 99 pousan ladan yo te toujou pa dakò santiman ke yo santi pou mwen an. Te toujou ap di, oh, kòmsi se toujou nan yon kriye, nan yon pwoblèm, paske yo menm, liy sa ke yo ta vle antre a, l pa anndan yo. Men yo fini pa tonbe yo menm kanmenm. Kanmenm. M pa konn si w wè sa m vle di w la. M konprann, m konprann. Mentnan, li pran m yon bon ti tan pou m reyalize se pwoblèm nan se nan mwen l ye. Ok. sa k pase? Mwen jènjan de nati. E konsa m toujou di l. Mwen jènjan de nati, m leve avèk gason. M leve avèk gason e ou wè enèji m. Ou wè kòmsi s on moun bò kote m, kòmsi w ap vibe, w ap kè w kontan, w ap bagay. M s on moun, m pa gen pwoblèm. Gade, Tcholo ka di w sa. M konn rele Tcholo. Nou fè prèske 2 zè tan ap ranse wi. 2, e pa anyen de serye n ap di, nou jis pale. Mwen m s on moun, m ka bay moun tan m. Depi m gen tan m gen dwa rele w, a monchè sa k gen la, Mentnan fi renmen lè w ba yo tan. Fi renmen kòmsi lè w s on epòl pou yo. Men mwen menm ki kòmsi de nati m renmen moun, de nati kòmsi, m pa konn si w wè sa m vle di w lan non maestro, de nati kòmsi s on vibe ke m gen lakay mwen, s on enèji ke m gen lakay mwen. Enben sa k vin pase? Moun nan tonbe. Èske w konprann mwen sa m vle di w? Donk, li pran m yon bon ti tan, m te toujou ap di, men sa k pase m konsa, m pa bagay, m pa moun, m pa ki sesi, poukisa m toujou gon moun k ap bagay, kòmsi m te toujou gon pwoblèm avèk pwòp tèt pa m, m di m pa ka konprann bagay sa. Li pran m yon bon ti tan pou m reyalize I was the problem. E sa fè w ap wè w mèt chèche sou paj mwen an, ou mèt chèche di, kòm jan yo di a, di midi a 14 è. Ou p ap janm wè m poste yon foto avèk yon fi. M pa fè l ankò. M pral ramne yon bagay, petèt ou pa t gen nan tèt ou. Men èske sa vle di se w ap kòmsi ou kè pou sa moun ap di ki fè ou pa. Non, m pa, e pa pou ta di w kè pou sa moun ap di. M kè pou health moun nan. M pa konn si w wè sa m vle di w. M pa gen pwoblèm pou m vin la menm pou m ap fè inèdtan, dezèdtan pale a yon moun, ranse avè w. E pa anyen m ap di non menn. Men fò w konnen ke fi an li menm li renmen sa. M pa konn si w wè sa m vle di w lan. Ou menm menm ou fè l, ou pa gen entansyon nan tèt ou. Men sa w fè a se kòmsi se koze w koze a moun nan san ou menm ou pa menm rann kont ke si se sa w fè. Mentenan, lè moun nan vin tonbe e lè sa w vin wè kèt kisa m ap fè la, kote m ye, kote m pa, kòmsi w vin toujou non, m pa konn konbyen zanmi fi ke m ta byen renmen zanmi yo men m oblije fè bak, m oblije hey, kenbe w nan limit ou, m oblije kòmsi pèdi grenn zanmi sa yo. Li pran m yon bon ti tan pou m dekouvri ke Ey, yo, pwoblèm nan nan ou li ye. Fò fon, fò gen de se de limit se ou pou mete yo, gen de se de, gen de se de jan, gen de se de bagay, gen de se de petèt jan w eksprime w ki pa anyen nan, nan, nan zye pa w. Epi ki son cham pou yon lòt moun. Se pou m rejwenn ou a kesyon sa a. Mwen te toujou gen fi k ap koze avè m, mwen te toujou gen fi k pral koze avè m, menm si nonb lan diminye. Imajine w m konn jis rete epi m jwenn foto bagay ki sesi, fanm a la gita, etsetera, men bagay tout a. Gen moun menm ki konn rele m nan videyo kòl, alo fanm a la gita, epi lè w gade w wè moun nan prèske toutouni sou w la. Moun nan konnen malgre w se yon sèvant Bondye. Sa w ap di la? Bon di w sista met sou l ankò wi. Se pa e pa kòmsi l pa konnen non. E sista, ou konprann sa m vle di w? Li misye misye li di w sista. Kòmsi si l te si l pa t wè w se yon sista ou te ka ou te ka di an li pa tèlman wè. Li di w sista. Li Men afè w. Ayayay. Men afè w la vin pre afè w. Gen de ladan yo zanmi pa m ki jis rele m, ki jis rele m konsa. M gen dwa rele m pou yon videyo kòl epi m ba l. Alo, fanm a la gita. Moun nan jis pale avè w menm. E se pa fòt li maestro. Se ou menm kounye a la a ki gen yon stil blòdè, ou pa konprann sa m vle di w, k ap fè ponyèt, ki ki sesi, ki ki sela, ki ba moun yo yon enpresyon. Tankou yon demwazèl m sonje ki te rele m etan Sendomeng, m pa janm bliye sa, yon jou samdi. Mezanmi, ti pitit la rele m maestro, se yon bagay ki ekstraòdinè man. Oh oh! Bleng! Telefòn sonnen, bleng mwen pran. Mwen m toujou di yon moun sa, mwen menm mwen k peye telefòn mwen. Ok. Afè de moun ap rele m pou m pa pran apèl lan, e poko sa. E poko la. Dayè telefòn nan e pou mwen li ye. Ki dwa w genyen pou w rele m sou li pou mwen pou m pa ka pran l? Kèlkeswa moun nan ka tcheke m sou Instagram, ka tcheke m sou Facebook, mwen atè a avèk tout moun. Okontrè se yon bagay ki kale m tou paske dèfwa Fanatik lan soti pou l derespekte w le fè ke l rele w li pa jwenn ou. Ou te sipoze la pou li. Wi. Pandan se tan m gon vi tou. Ou konprann sa m vle di w? Lè yo fè m sa yo nève m anpil lè w wè moun nan di w, oh m rele w depi ki se se. Ou meprize m. Ni fanm ni gason bon poukisa w di sa? Lè w di m meprize w lan, ou mete yon bagay ki pa nan valè pa m ki se meprize moun. Ou tcheke m sou Facebook, m pa t konnen w, ou jis di m maestro men kisa, men kisa, men kisa, epi m di w blaw, pa gen pwoblèm. Sa vle di m pa genyen mepri lakay mwen. Demwazèl la rele mwen, epi l di m bon, video call. M di ok. Ki pwoblèm mwen genyen pou m fè yon video call avèk yon moun whatever. M konn gen timoun 8 an, 7 an whatever. tout kalite de moun k ap mande m video call, ki pa yon pwoblèm pou mwen. Ah ah! Au bout de 30 minutes, oh, ti pitit la krache mòso a, bon, bagay, li gen zanmi l ki toujou ap di l, Ap pale de ou. Non, monchè, ki toujou ap di l, bagay yo, lè w fè li nan jan sa w ap pale an la, li yon jan efektif, li poko janm di, men ou eseye l deja kanmenm. Non. M di kèt, ou poko eseye l epi sa w di m la, alò se mwen ou rele pou ou vin mete nan pwoblèm sa la. Al pale, l pale, m fin tande l. Mwen menm yonn nan bagay ke m di Bondye mèsi. E m di l sa. E m te konn ap bay tèt mwen pwoblèm, m pa bay tèt mwen pwoblèm ankò. Paske m di, gen de moun Bondye vle bay yon mesaj, li mete w jan w ye a, pou moun nan rive sou ou, ou menm pou ba l mesaj ke w sipoze ba l la. M pale avè l, m di l pa benyen ban m manti. Mentnan li open up avè m. Li di m wi, men kisa, men kòman, men kòman l ap viv, men etan Sendomeng, eksetera, patati patata. M fin tande l, mwen tande l, epi m di l bon, m pa gen pou m jije w. Paske guess what, si m pa fè sa, m fè yon lòt. Si m pa fè yon lòt, m fè sa. M di men sèlman, èske w pa janm reve fè fwaye? Li di m wi, m pa konnen, jan m wè mesye yo ye nan lari an, m bagay, m di men èske w pa janm vle gen yon mari, yon bagay k ap dòmi dèyè do w, lè w pase men w pran afè w. Ou pa konprann sa m vle. Exactement. Ou pase men w baw! Sa vle di ke madanm ni, madanm ni ap byen jere. Alèz, ban m sa Mayson. Mayson di baw! Sa vle di li santi sa m di a. Gon sound effect wi. Mayson fè baw! M di men, wout sa w pran la, ou gen sa kòm objektif, ou pran wout pou pa janm abouti a objektif ou. Èske w konn sa tou? Li di m wi, men ou konnen bagay sesi sela, papa la kita m renmen w vre wi, m ki sesi, m di wi m konnen w renmen m, e mwen m renmen w tou. E se paske m renmen w ki fè m chita la m ap pale avè w. Si m te rayi w, m t ap gentan voye w anlè m pa atrap ou, epi m fè w fè de plake epi m voye w atè. Ou konprann sa m vle di w? Men, Mwen renmen w tèlman ke m oblije pran le swen pou m di w yon bagay ke w gen dwa pa janm tande nan vi w ankò. So, m pa gen pwoblèm avèk chwa w. Sof ke respekte pa m nan. Mentnan, Bondye renmen w, men wout, men kisa, men kisa pou fè. Li di m, kèt, fanm ala kita m pa janm tande bagay sa yo menm. Non, m di depi kilè w al legliz? Li di m men kilè, men kisa, men kisa. Epi, au fil des, au fil des, au fil du temps, nou vin pa tande ankò, nou vin pa pale. Men mwen m santi m akonpli. Ok, ou fè travay. M santi m fè travay pa m nan. Se chemen sa a Bondye te bezwen pase. Egzakteman ki fè l ban m stil ou wè l ban mwen an. Ok. Se misyon sa. Paske gon seri de moun se pa ou menm pou yo pase. Maestro gen de se de moun ki pap, kòmsi depi yo wè w twò serye, yo wè w twò pastè, yo wè w twò bagay, yo pap, yo pap bezwen. Yeah. Kòmsi yo gen yon, kòmsi yo pè. Non. E moun anndan legliz lan tou, fè yo mete yo nan pozisyon pou yo pè a. M sot ap gade yon demwazèl ki prèske gen menm stil, alò, ki gen menm stil avè m, men even worse. Mwen menm m santi m on ti jan pi feminin ke manmzèl. Paske sa m wè a vrèman monchè, manmzèl taye tèt li eksetera. Se yon kretyèn li ye, l ap preche. Epi l ap pale w de kòman li menm li te nan, antre nan bagay yo menm, li te nan, you know, anviwònman yo. Epi Bondye pran l kote l ye an. E l di w lè l tonbe nan de seri de bagay, moun anndan legliz, moun anndan legliz, woyoyoy! Se yo menm ki kòmsi ki koz okazyonèl. Li te ka gon koz pwofon moun nan gen bagay la anndan l. Ann pale de sa tou paske n ap manyen yon bèl sijè. Gon pakèt bann moun ki kòmsi n ta kapab di w konprann Lè w moun rete lesbyèn oubyen lè w moun rete se fanm li pran, dèfwa moun nan gen kontwòl sa l ap fè a. Anpil nan medam yo pa menm gen kontwòl. Sa vle di se de moun ki bezwen anpil sipò. Ou wè maestro, ou yo toujou di kwipe se bagay maledve. Non, non, non. Ou wè kwipaj sa, se yon kwipaj egzakteman ke l ye. Sa vle di sa w di a tèlman antre nan mwen menm. Mwen egzakteman sa w di a se sa l ye. Dèfwa olye w kritike moun nan, moun nan se bezwen l bezwen yon sipò ki pou di l wi m konprann ou. M pa konn konbyen milyon fanm ke mwen m di pawòl sa. Of course sa w santi a se pa ou k mete l nan ou menm. Se pa eksprè w fè. E pa eksprè w fè. E gen ladan yo, m ap tou di sa devan kamera, paske m pa pale de bagay sa, m pa kwè m gen yon emisyon ke m al ladan l pou nou etènize sou pati sa, konsa jan m fè la. E Bondye konn tout bagay, gade tout pwoblèm ke nou jwenn pou nou fè emisyon an. Dyab la pa t vle emisyon sa fèt. Men fòk tout bagay pale la, aswè a la. Gen plizyè aspè wi maestro. Pataje live sa tande, pataje live la. Gade, gen plizyè aspè. Milyon moun bezwen wè bagay sa. Gade, gen plizyè aspè. Gen fanm nan se de nati. Li genyen atirans sa, li genyen feblès sa pou fanm parèy li. E l pa genyen kontwòl de li, se pa li k mete l. Genyen tou, yo pa t genyen l men se eksperyans avèk gason. Ki fann fra yo, ki fann kè yo, yo fini pa di, Humm, ban m pran l lòt kote a pito. Ban m pran yon chans. Ban m pran yon chans la. Genyen se zanmi ki moute tèt yo, genyen se eksperyans foli jèn ki moute tèt yo. M pa konn si w wè. Genyen tou. Mwen menm mwen rankontre ka sa plizyè fwa, de jèn fi ki rele m avèk dlo nan zye ki di m fanm a la gita, mwen se lesbyèn, lè m mande men kòman w fè lesbyèn depi kilè, paske m pral ba w yon tandans byen de moun mwen idantifye kòm lesbyèn, moun mwen pa idantifye kòm sa, m pral ba w egzanp epi pataje live la jan nou di an pou moun tande. Yes. Genyen se pa fòt yo se yon fanmi. Son matant, son matant, on kouzin. Ki inisye yo. On sè oubyen yon, gon ka m te jwenn, se pa menm on sè non, se on makomè. Ke ou menm antanke, se sa fè mwen m toujou ri yo. M toujou fon ti jan ri yo, wi maestro. M di moun nan se mwen l wè. Men l pa konnen moun ke l pran pou moun nan kiyès moun ke moun sa ye tout bon. Gen de ladan yo ki di w mwen menm, son, son, kòmsi son moun close fanmi an ki rantre yo nan bagay la. M pa konn si w wè sa m vle di w. Mentènan, again, mwen menm m santi m byen lè w fanm pale avè m. M kontan. Paske pou omwen yon fwa nan vi w, ou pral tande yon mesaj petèt ki p ap fè efè sou w jodi a, men l ap rete nan sibkonsyan w. M pa vekse ankò lè yon fanm vini sou mwen pou l di m, ah monchè papa la guitare, I love you, je t'aime baby, etc. Patati patata. Mwen jis konnen ke m sipoze kenbe yon limit, mwen jis konnen m sipoze kenbe yon gadlay, e fò m di w ke wout w ap pran an, li pa bon pou ou. E m pa oblije fè l pou m moutre w ou pa bon, ou ki sesi, ou ki sela, ou se demon, ou se ki sesi, e bagay, ou pral nan lanfè, Sodòm e Gomò. Non! Paske moun ou ka sezi wè yon moun ki fè tout vi l nan lesbyanis sove pa son madan pastè sa m di ya m di l e si gen youn ki fache vin bat mwen. Paske se Bondye k konn restore menn. Se Bondye k ka sove. Donk nou menm kote nou te ye talè an, dèfwa se sosyete a wi menn ki tèlman peze moun nan, ki tèlman idantifye moun nan. Mwen menm si m ta pran sou presyon sosyete a, sou jan sosyete a idantifye m, m t ap gentan gen madanm mwen bò kote m maestro. Oh! Pa fè sa monchè. Men mwen m di m p ap pran idantite moun met sou do m, m ap idantifye m nan moun ke mwen m vle ye a, m deside ye a. Exactly. Se mwen k ap deside pou tèt mwen. Si m vle fè l tou, mwen fè l. E lè sa m ap kanpe, m ap di w wi men ki idantite ke m pran, men kote m prale. Again, ou pral fache, ou pral bagay, Bondye si l vle, si l vle ke kòmsi m ta kapab di w li sove m, l ap repran m nan labou kote m ye a pou l chanje m. Jwèt pa w, madan pastè, jwèt pa w, dam misyonè, jwèt pa w, ou menm k ap tande m la, jwèt pa w, ou menm ki sou Facebook, se pa kòmsi fòse moun nan antre nan yon idantite ke l pa vle antre, oubyen konfime moun nan nan sa l ye an, men se raple moun nan ke li pa t kreye pou sa. Se pa pou sa Bondye te kreye l. Se sa m toujou di jèn fi yo. M di ban m di yon bagay. Lè w al nan, lè w al nan ponp gazolin, ou foure ponp lan, wè, ponp lan, ann fè egzèsis la. Ou pran ponp lan, e pa nan yon bagay, ou pa, e pa nan tou kote gaz la, e pa yon bagay long ou foure non. Exactly. M pa konn si w wè sa m vle di la non. Yeah, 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 m la, m la, jiska prezan. Poukisa w vle pran 2 bagay pou men? Sa w di w fè la? Ou pa wè menm lwa. Mwen menm, m pa preche medam sa yo. Ok. E Bondye oubyen etc. M preche w common sense. Ok. Ou pa konprann sa m vle di w la? Ou itilize lojik. Kòmsi. Ouch, je t'aime wi maestro. Kot madanm ou? Ah. Pase w ap tonbe nan lavi m egzakteman jan w sipoze tonbe a. Ou pa fòse moun nan, man. Konbyen anpil ladan yo vin sou mwen, yo di m, Manman Lagita, e, monchè, mwen menm se, e, bagay lesbyèn mwen ye. M di, oh, lesbyèn? Sa k lesbyèn nan? Oh non, bagay men kèl de eksperyans m fè. Epi m di, bon, depi ki lè w konsa? Ki premye eksperyans ou? Ki dènye eksperyans ou? Kijan w te ye lè w t fè eksperyans sa yo? Èske w santi kote w ye a ou belong here? Èske w santi kote w ye a, kòm ou di se sa w ye, èske w santi kote w ye a pa janm gen anndan w k ap manje w? Wi, enben w pa lesbyèn. Ou fè yon eksperyans ke moun sa yo fè, men w poko janm sa. Pase moun ki sa pa santi anyen. Li pa santi anyen. Woy, maestro a, mwen renmen maestro. Pyès feeling kòmsi de culpabilité. Non! Li jis wè tèt li menm jan w wè w la la. Ou se yon bo gason, bagay ou al koze a madanm ou, renmen a madanm ou, ou marye a madanm ou, ou flanbe madanm ou, ki sesi, ou foubi madanm ou. Se konsa l wè w. Baw, baw! Alèz! Se konsa moun ki swa chwazi onètman ke li menm li sa, oubyen ki fèt tou konsa, ki pa gen kenn pou wè avèk chwa l non, men se konsa l tou kreye menm. Kounye a m gen anpil moun ki pral di wi, manman Lagita, etsetera. Mwen menm se konsa m wè l. Gen de jèn fi vrèman ki pou ryen nan bon okontrè se wè yo rete yo wè yo la. Ou pa konprann? Paske gon defisyans òmonal, gon defisyans anndan moun nan byolojikman palan ki. Ke w pa ka kontwole. Non. Enkontwolab. Ok. Sèl fason se Bondye nan syèl la, se anpil lapriyè, se anpil sipò moral, se anpil edikasyon seksyèl, edikasyon o nivo idantite moun nan, men yon lòt bagay k ap tiye. Mwen m toujou renmen di yo sa. Wi se mwen k pa bon, se mwen ki sesi, se mwen ki sela. Men pitit nou ap grandi la, nou pa menm konn kòman pitit gason nou an wè tèt li kòm moun. Si l wè tèt li kòm. Ey, son sijè k tabou anpil wi, Fanm a la gita. Cheri, lav la ap kraze nan men w wi. Lav la kraze. Son sijè k tabou anpil. Moun yo pa pale de sa, moun yo pa pale de anyen. Menm. Se lè yo wè gason kòman, paske kisa k pase? Moun yo al pran nan yon angrenaj. Y al pran nan yon, kòmsi nan yon sfè kote ke yo pran nan toubiyon, yon konfizyon. Sa se moun ki nan sosyete a sa, m ap pale de manman pitit yo, moun k ap kritike m, yo pran nan toubiyon. Toubiyon se ke se mwen yo wè. Se sa k ka frape zye a. Yo wè. Men pandansetan gen moun nan ki gentan gen lesbyèn anndan lakay li, li poko janm konnen si se lesbyèn pitit pa l la ye. Oh, gad on pawòl ou di la. Gen moun nan ki gen chichi mann anndan lakay li la, li poko. Gad on pawòl ou di la. Undercover. E li ta sipoze ap pase du tan pou l ta montre pitit li, ey, m on jèn fi wi, ki malgre l se, li ou wè l parèt kòmsi kòm yon moun ki trè maskilen, men l fyè de tèt li kòm pitit, kòm on fi, kòm on fanm. Gade, l ap fè spò vre, men l toujou deklare tèt li kòm fanm, li toujou kanpe, idantifye l. Ou ta sipoze montre pitit ou, pou, paske ou pa konn sa k nan lide l. Alevwa ou menm, kòman w wè tèt ou pitit mwen? Kòman w santi w? Pawòl sa yo bezwen fèt. Kòmsi konvèsasyon sa yo bezwen fèt. Konvèsasyon sa yo. Se pa annik achte kèlkeswa sa timoun nan bezwen ba li, kòmsi e veye vwazinaj la ki gen ti pay nan je l tandike je pa w menm gen gwo vye bout bwa ladan l. Mezanmi, pataje live la, anpil pawòl ap pale la. Pataje live la, e m p ap ba w manti. Nou bezwen jan de bagay sa yo, jan de pawòl sa yo. M di jèn fi, ou gen foli lesbyèn, men w pa lesbyèn. Ou pa lesbyèn. Ou pa ka kite on aksyon detèmine chwa ke w fè pou vi w. Men lè yo reyalize, yo di, at the end of the day, kèt, wè moun nan di, men, kèt, ou gen rezon, men. Se vre m tonbe non. M di non, David ki David. Te gen malfrendeng tankou David. Te gen ti gele tankou David. Te gen nèg, nèg, nèg mechan tankou David. On nèg parèt. Un l'homme selon le cœur de Dieu. Pou di m ou parèt. 1, ou pran fanm nèg la nan men l, ou flanbe moun nan. Sa vle di ou nan adiltè. Dayè, David te gen lòt fanm li. Sa vle di, konkibin nan, sa, konkibinaj sa, se sa te alamòd. Non sèlman w ap viv nan premye peche, lè w fini, ou santi bagay fanm nan tèlman byen sere, li tèlman byen tòtòt ou, fanm nan tèlman byen jere w, li li tèlman gen resò. A se mwen m pa la mesye yo, m konn tout tèm yo. Ou konprann sa m vle di? W ap rive sou mwen. Alèz. Gade. W ap rive sou mwen. Kòmsi fanm nan tèlman byen ateri misye avèk yon resò, bon chòk absòbè. David di, e m pa ka kite l non pou nèg sa. Li touye nèg la. Men sa son kriminèl. Sa son kriminèl. E si w moun ap jije David, w ap wè David son kriminèl ke w t ap di li ye dayè l fè aksyon an. Se pa pou w ta di yon moun ou wè ki sanble a kriminèl epi w di hum nan tèt li genlè l son kriminèl non. David moutre w menm ke l se kriminèl, li manje nèg la menm vre wi. Tèt chaje. But, guess what? David pa t rete nan idantite sa a. David lòske nèg la vin kote l, li di l, ah monchè w voye tenten, aranje w. Se pwofèt la vin kote David, li di David, monchè aranje w. Epi David pral fè le psaume 51. Pou l eksprime l, pou l lage tout bagay, pou l konfese, pou l repanti de peche ke l fè a. Men nan zye pa nou, David se yon kriminèl. Nan zye Bondye. Paske David te gen konsyans pou l wè, m pa ka kite grenn aksyon sa ke m fè a detèmine m kòm kriminèl. M pa yon kriminèl. Se peche k fè m sanble yon kriminèl. Se tèt mwen k fè, se dezi mwen k fè m sanble yon kriminèl. Men mwen m pa kriminèl vre. Ban m al nan pye Bondye, ban m al konfese, ban m al repanti. David pase de kriminèl kounye a la a lòm selon le Pa fè m sa. M pa rale labib avè w non la. Ooh, Fama la gita ou gen anpil pawòl nan men w, ou li bib. Tande non, e èske ou te leve jwenn kòmsi paran w e levanjil oubyen se yon sikonstans ki fè w konvèti? Monchè, mwen menm menm, m leve m jwenn paran m Adventiste du septième jour. M leve m jwenn paran m, se nan sa mwen m al nan eklere Mako e mwen menm, e Mako, eklerè, senior, junior, etc. Mwen menm m son adventiste, se sèl zòrèy mwen ki pèse, men mwen m leve adventiste, mwen se adventiste. Menm lòske Nèg yo anndan relijyon an, fon ti gade m byen. Nou vle ke m sòti. Nou fè tout sa nou kapab pou kòmsi pou m gen an orè relijyon an. Tèlman nou pale m mal, nou vle panse nou ka meprize m, nou vle panse nou ka kòmsi on jan fè m dekouraje, men mwen menm m ap toujou konnen mwen idantifye tèt mwen kòm yon kretyen e mwen m ale mache nan legliz advantis. M gen dwa pa di yon moun ke m se advantis kòmsi advantis non. M plis renmen idantifye tèt mwen kòm kretyen, kòm pitit Bondye. Se idantifikasyon sa. Men mwen menm, mwen leve m jwenn manman m, papa m advantis e se doktrin sa, se kòmsi se la mwen andoktrine jan moun te ka di. Sa vle di se kwayans fondamantal yo, les 27 kwayans, les 27 verite biblik ke advantis la li menm li kwè ladann nan, se ladan ke m kwè. Men, as far as jan nou deside viv, jan nou deside louwe, jan nou deside kòmsi ipokrizi eksetera anndan nou, m pa mache ladan l. Se sa k fè mwen menm, m jis mete m apa, lòske yo bezwen m, m la pou yo, lòske m santi vrèman kòmsi, ey, m vle sèvi legliz, m sèvi l, men lè legliz pa vle m sèvi l tou, mwen menm m sèvi tout kote, m mache tout kote, m bay mesaj la tout kote. Donk, se pa ke kòmsi se yon favè Bondye fè m pou m konprann tèt mwen dabò, maestro. Tout sa m ap di w yo la, m pa ta ka di w yonn toutotan ke m potko konprann tèt mwen, defini tèt mwen e wè kòmsi kisa k ap, kisa k ap pase anndan m pou m konprann fenomèn ke mwen menm mwen reprezante a. Kon m fin konprann fenomèn ke mwen m reprezante a, Epi w alèz, ou M konprann tout bagay ankò nan vi an, s on gras Bondye ban mwen, m di l mèsi pou sa. Ok, an nou pase nan yon lòt faz nan emisyon sa. E nou fin klarifye yon seri de bagay e gen bèl konvèsasyon k fèt la. N ap ankouraje tout moun k ap gad live sa la, pataje l, pataje l, pataje l paske sa k ap di yo la, se de bagay eksepsyonèl. On dènye bagay m ap di pandan w vire paj sa, m t ap M t ap pale, m t ap di yon moun sa ki trè enpòtan, trè chè pou mwen, m te gen chans di l sa, sou menm dosye, kòmsi fanm, eksetera, se pa tata. Zanmi, se priye tande. Pase w wè espri sa, espri de whatever, kòmsi w panche w yon bò, ou lage w nan tenten sa, li pa gon laj li pa moute sou ou. Li pa gon moun ke l pa atake. Dèfwa moun nan konn di, ah, m wè entèl marye. Ah, oh, oh, valè madan marye ki vin sou do pye m. Ah, m wè entèl anndan legliz, valè moun anndan legliz ki vin sou do pye m. Bagay ou pa ta panse. Bagay ou pa ta panse. Sa vle di ke ou menm ki jèn gason, e m pa di w si w wè moun nan deja, tankou mwen menm m pa mande kenn jèn gason rive sou mwen. M pa mande sa. Paske ou gen dwa toujou pè. Ou gen dwa toujou di, m pa konprann. Paran w gen dwa toujou di, m pa konprann ki fanm l ap mennen an. Men sèl sa m konnen se ke w ap jije book la by its cover. Konnen ke bagay sa yo se anndan ke yo ye. E si moun nan pa gon nivo espirityèl, kèlkeswa moun ke l te ka, menm si l te ka marye avè w, li ka toujou nan yon nivo tonbe nan de seri de bagay. Sa vle di mesye, atansyon medam tou, Se pa deyò pou yo jije w. Anndan e moun nou pa ta panse. Moun nou pa ta imajine. Se yo menm ki ladan l. Dèfwa, m pa di 100%, men anpil ladan yo trap. Paske se yon trap li ye. Ok. Ou konprann? Sa vle di ke m panse m ba moun yon bèl ti enfòmasyon sou bagay sa, m vrèman kontan man. Anpil enfòmasyon, anpil enfòmasyon. Nou ap rantre nan yon lòt faz nan show a la. Nou konnen 14 fevriye pral rive la, ok? 14 fevriye pral rive. E ann imajine ke paran w se yo moun sa ki te toujou gen pouvwa fè chwa pou ou. Epi yo di bon, 14 fevriye pral rive la, n ap mete 3 mesye devan w la, degaje w, chwazi youn ladan yo. Si w voye je w nan ekran la, gentan gen 2 la. Oh! Nou pral mete yon twazyèm la. Waw, je t'aime. Boul la nan pye w, fanm a la gita, e bagay, bagay yo. Pwofèt Mackenson chèlbè wi apa. Oh, ou wè nèg la gentan mete ti. Kote m pral unlock sa li menm, gade unlock li. Oh, tèt chaje. Punch, punch. E gon twazyèm la, m pral wè kijan w pral fè chwa sa la. Hein? Enben kot twazyèm nan? Men twazyèm nan papa. Oh wow! Oh wow! Non, maestro, ou vin pou kont. Ou vin pou kont. Ou vin pou kont. Wow! Di m ki chwa w ap fè. Wi, je t'aime. Di m ki chwa ke w ap fè. M rete m tèm ou wi, maestro. Poukisa w fè m sa la? Chwazi non. Bon, poukisa w mete m nan yon chwa ke mwen menm se tou lè 3 m santi m ta pran yon sèl kou? Prezidan Micky, si w ap gade Si w ap gade show a la, granmoun e kòmanse prepare ti flè w, ou konprann sa m di w, 14 fevriye, kèlkeswa chwa k fèt, ok, kèlkeswa chwa k fèt pou fè yon fason pou reverse li, ok? Alèz, alèz. E atis Punch tou, si w ap gade show a la, kèlkeswa chwa k fèt. Non, atis Punch ap rive sou mwen, sa m kwè nan sa. Pwofèt Mackenson tou. Ou ban m 3 nèg kòmsi se 3 nèg fò se tou lè 3 pou m ta pran. Pase chak gon bag, chak gon itilite. Prezidan Michel Martelly kòm m wè foto prezidan w mete, ou pa mete foto Sweet Micky. Sweet Micky. Men m t ap prefere w ban m Sweet Micky a. Ah, sa w fè m la? Men nan ki prezidan m te ye? Ah. Sweet Micky wi. Non, m ta prefere w ban m Sweet la pito ke w ban m Michel, mesye Michel Martelly an. Tèt chaje. Paske la li menm li pa li vin pa konplè. Twòp moun serye. Fò w ban m on, fò m fò Twòp moun serye. Alèz, alèz. Atis Punch, moun serye. Monchè, e ban m wè non, ban m wè, ban m wè, ban m wè, ban m wè, ban m wè. Èske pa gen mwayen pou m te pou m ka fè on melanj de tou lè 3? E gade. Ou gen yon sèl chwa, ok? Ou gen yon sèl chwa. Chwazi moun w ap pase kòmsi tout rès vi w avè l. E pa just pou Sen Valanten sèlman, chwazi moun nan. Nou sou suspense wi la. Waw. Nou sou suspense. Maestro ban m 3 moun la ki kòmsi chak gon bagay. Pase imajine w, pwofèt Mackenson li menm, bon, M tande se pwofèt li ye. Alò, mwen menm, m pa konnen. Gen de se de practice m wè misye ap fè, m poko konnen ki jan de pwofèt. Non, mwen menm m pa tèlman fil. M pa gen pwoblèm avèk pèsonaj lan de kòmsi m pa konn moun nan. E depi m pa konn yon moun, m pap gen pwoblèm avè w, bon m pa konnen w. Ou konprann sa m vle di w? But gen de practice, gen de se de pawòl, mwen m pa konprann nan ki bib li jwenn yo. M pa konprann kòman. Men s on moun ki real, man. Mwen renmen sa lakay Pwofèt Mackenson. Ok. Misye, misye real. Ou poko banm chwa, pi fò ap vin pa. Misye real, misye real. Real li real lan kòmsi li di w bagay la dirèk. E m gen sa lakay mwen tou. M di w li dirèk, m lage l brit sou kou. Ok. Men m pa eseye defòme sa mwen menm mwen li nan Bib lan. Egzanp, nèg la di w si w pa ka peye lekòl pou pitit ou, al woule tèt direktè a, al pale a direktè a, papi cheri doudou. Men Labib klè sou sa, ou pa ka vle vann kò w. Ou pa konprann sa m vle di w? So m vin on ti jan di, ok, bon. Pwofèt Mackenson fon mete w atè, ou bèl vre, ou bo gason, gade m santi ke waw watcha nan men w trè enpresyone m, ti lestomak ou fò di m wè l gen de twa plim ladan yo ki fè m plezi e m renmen sa anpil anpil anpil, men ou out. Atis Punch. Ok. Atis Punch li menm menm menm, se yon nèg m pa tèlman fin tèlman kwè l konnen l byen non men E misye pa mal, ban m wè figi l ankò non. M wè figi misye wi, bèl sourire kòmsi ti je. Ou santi Pwofèt Mackenson gentan pa nan batay. Non, Pwofèt Mackenson ale. Ale, ale klè. Mentnan Michel Martelly. Bon, Michel Martelly, E Mesye Joseph Michel Martelly wi prezidan an. Bon prezidan si yo te mete Sweet Micky a m te ka di. Èske l pa prèske gen menm siyati avè w la Joseph? Joseph, egzakteman. Nou pa t ap bezwen marye non. Non pa t ap bezwen chanje. Li pa ta ka Fritzney L. Joseph Joseph. Men e diran pasaj Mesye Michel Martelly sou pouvwa a, mwen menm e m santi ke Li fè anpil gwo bagay konsa tou, gwo bagay ke l fè yo vin gen de gwo repèkisyon sou, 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 sitou sou ekonomi peyi an. E li is open for business. M panse, m te wè kote l vle ale a wi. Men, e, gade, jounen jodi a la, e, si l te envesti l vrèman nan agrikilti la, nan edikasyon jan l te di an, e l pa t open li for business jan, jan jan quote nan pati an, m panse l te ka fè peyi an pi byen. Kounye a la, e Michel Martelly, on peyi, on peyi nan men, talè non, on peyi nan men w, e aprè 12 janvye, kote ke peyi a resevwa milyon, bilyon de dola, mentnan m santi administrasyon, byen ke se pa li menm, prezidan pa sèl li menm ki jere peyi an, se on prezidan li ye. Paske te gen komisyon pou la. Ya, men administrasyon Michel Martelly an, monchè, l on ti jan kout kite move move gou nan bouch mwen e donk bon monchè si se te Sweet Micky a ou te ban mwen m pap baw manti m tap chwazi Sweet Micky. Pwofèt Mackenson out. Yes, m tap chwazi Sweet Micky men kòm se prezidan w ban mwen m oblije voye prezidan ale. Prezidan ale. Yeah. Ok. Ebyen pa gen pa gen pil pawòl anpil la non. An lòt nèg la. Bon Punch Atansyon aranje w nou pa mande anpil atis Punch. Punch. E depi w ka pouse bourèt nou sèlman m santi w ka pouse l wi paske kontra w men gwosè kontra w papa. Ou pale anpil de pouse bourèt. So sa vle di chwa a se Punch li ye? Non Punch se egzakteman. Ok so 14 fevriye nou gen atis Punch e Fanm a la gita ka pral soti. Bon kot mennaj Punch? Alèz. Bon, e moun deja pre nou fini. Pa gen pawòl anpil non. Pa gen pawòl anpil, ou ban mwen l. Ou pale anpil de pouse bourèt. Kisa pouse bourèt la ye? Sa k pouse bourèt la? Monchè son ekspresyon pou m pale de sèks lan. Se sa m vle eksprime. Kote ke ou imajine ke pye, pye, pye dam nan se 2 manch bourèt. Ou pa, ou pa, pa di m ou pral fè l aswè a la non. Maestro, m pa vo, m pa vo, m pa vo al nan lagè non maestro. Non, bay yo chofe, bay yo chofe aswè a. Gade, gon swe k monte sou mwen la, gade. Pase ou gentan, E si pase, m ap swe. E si pase, m ap swe. Alèz, alèz, alèz. Bon, met madanm ou nan pwoblèm. Kote ke ou imajine. Li nan pwoblèm. Ou imajine pye dam nan ki se 2 manch bourèt yo, epi jan w konn w ap pouse bourèt yo epi w pouse bourèt. Men fò w gen fòs pou pouse bourèt la paske gen de bourèt ki twò ki twò wo eksetera, ki twò gwo pou pou moun ki vle pouse l lan. Donk m pa t wè ki lòt fason ke m te ka eksprime l, sa m te vle di an. Epi m di, cheri pouse bourèt mwen, bagay konsa, eksetera. Lè m mare m ap ban m bon vitamin, Z O kare. Hein, e pa moun k ap vin ba w move kou bagay k ap vin, k ap vin pran, k ap vin pran avantaj de ou la, gade fin pouse bouwèt ou epi lage w deyò a. Men se moun ki vrèman gen lisans nan men l pou sa, paske bouwèt la pou l byen pouse fòk ou gen lisans. Fòk ou gen lisans pou li, pa tout ti. Sanble, wè, Fanm avèk Gita, sanble n ap envite w nan yon lòt show pou n vin pale de pouse bourèt sèlman. Pou n vin pale de pouse bourèt. Pouse bourèt sèlman. Sèlman. A lisans nan men. Pouse bourèt sèlman. Alèz, alèz. Avèk lisans nan men. M p ap ba w manti. Tande non. Konfidans sa ke w genyen an, èske li se yon konfidans ki tout kote? Èske se yon konfidans ki la e menm sou le plan sentimental? Sa vle di si gon gason ke w wè ki rive sou ou kòmsi Anpil nan medam yo kòmsi pa gen kran fè sa, kòmsi pa di ah ou filou wi. Anmwey! Alèz! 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 Ey, anpil dife la! Anpil dife, anpil dife. Anpil dife. Ey, èske si genyen kòmsi on nèg ki rive sou ou, Kisa w ap fè? Èske w ap parèt di, ey, ay, tande non. Bagay ki jan. Gad je misye. Bagay ki jan, m pa ka sipòte w ankò, bagay sa twòp pou mwen, m renmen w. Bagay sa di bon, m pa ka sipòte w. Non, enben, mwen renmen w, sa k gen la, sa k gen la. M renmen w, m renmen w. Sa w ap fè, w ap fè, kouri sou mwen. M fil ou. Monchè se youn nan bagay ke m advocate anpil pou li e sa w di an la e depi nou konn ap fè deba sa sou KLP konferans a lepòk te gen KLP konferans si gen moun ki te sou Facebook lontan y ap konn sa k rele KLP konferans lan se te yon espas kote ke de jèn 3 zè di maten 2 zè di maten e sa ki Kanada sa ki Ayiti nou sou yon liy konferans lè sa Se pa t bagay chawa pete, se pa t bagay lòt bagay ki negatif, men se de sijè sansib, de sijè ke nou vin amne epi nou vin pale. M pa janm bliye kòman KLP konferans se youn nan kote ke mwen egzebite talan sa ki se bay konsèy. Now, yo te vin avèk sijè sa a, ou renmen nèg lan, man, ou renmen nèg lan, e tout jan l vire, ou feel, ou feel li, ou avè l lontan, E tankou m ap pran egzanp tankou Tcholo, Tcholo se yon nèg m toujou avè l, nou vwayaje ansanm, nou bagay epi au bout du chemin ou renmen l. Donk èske vrèman ou pa ka jis annik parèt pou di a monchè m gen yon bagay pou m di w wi, monchè e tèl bagay fè tèl jan, m renmen w oubyen bon men sa k pase, èske m pa ka koze avèk zanmi an, m pa ka koze avèk Tcholo, m pa ka di misye monchè m feel ou. Antouka Tcholo, antouka bagay aranje w wi. Ou pa wè m konnen kisa k pral di la. E, gen de pwen k ap voye la. Alèz, wi gen pwen. Se yon pwen k ap tire la. Wè la, mete w alèz. Alèz la, granmoun. Kèlkeswa sa k sou kò w la la, 14 fevriye pral rive, lage l. Monchè, e mwen menm, men kisa m konprann. Men kòman m wè relasyon. M wè relasyon nan sans ke m panse Bondye kreye l nan jaden Dedenn. Gen de bagay ke, pou m fè l kout pou ou, wi, paske m abondant anpil, lè m pale m pa mande rete. Gen de bagay m rete kwè ki strikteman feminen. Gen de bagay ki strikteman maskilen. Gen de bagay ki feminen e maskilen an menm tan, kòmsi fanm fè l, gason fè l, gason fè l, fanm pa fè l. Men gen de bagay m konnen. Ou konn tande yon bagay ki strikteman, strikteman sa se yon gason k pou fè l. Menm jan yon gason pa ka di m antanke gason pou l al met kotèks sou li, paske sa strikteman feminen, kisa w pral mete kotèks for what? Sa m genyen ou pa genyen l. Ou pa konprann? Donk m panse ke first step lan, m panse li strikteman maskilen, si m ap dekri l pou tèt pa m. M pa di yon fi pa ka al pale yon gason non, men pou mwen menm li strikteman maskilen. Ok, first step la. First step la. M pa konn pou. Now, ou ka toujou antanke fi. Fè ti jès. Atire alèz. Fon ti, ou konprann sa m vle di w. Fon jan, mete w bokou plis relax, eseye ba moun nan de, ou konprann de, eseye file moun nan, bon, fizikman petèt, oubyen whatever, oubyen ou kòmsi ou gen dwa, men ou pa ka di m pou chita antanke yon fanm, pou w al deklare yon gason monchè, Wi m renmen w monchè m vle w avè m kòmsi w vin koze avè l proprement dit. Gen moun ki pap dakò avè w anba live la la. Non men yo gen dwa pa dakò paske kisa k pase nou pa vle rete nan nòm yo. Ok. Tankou m te konn gen diskisyon sa avèk mennaj mwen alò m di te paske. relasyon on ti jan pran anpil frapman, sitou o nivo familyal. Bagay on ti jan di, lè m gade m wè misye ap soufri, m ap soufri, nou oblije te di ann fon ti separe. Epi si gen okazyon pou nou ta ansanm, n a ka toujou ansanm dans le futur. Aktyèlman, m fokis strikteman pou m fè lajan, pou m otonòm, pou m endepandan. Aktyèlman la, an nou mete l klè, ou pa gen mennaj? Non. Sa pa vle di m pa gen moun sou kè m non cheri. Ok. Non. Nou konnen, nou konnen. M ka toujou gen moun sou kè m. Pòt la ouvè? Ah cheri, sa w ap fè la? Bon, moun sa yo te byen konn, menm si pòt la te fèmen, y ap bay pòt la kout biren pou yo ouvè l. Moun, ah, kòmsi w vle di konsa ke se ou k ap mete ma alavant la. Moun sa yo, yo wè pòt la fèmen, epi yo wè non moun, yo wè non mèt antrepriz la sou li, yo vini a biren. Èske bonòm sa ke w ap pale nou la, nou sonje ou t al nan yon show, n ap swiv ou, gon moun ki te fè yon deklarasyon an piblik, èske se te li menm w ap pale a? Non, sa se ransè k ap pale, sa se nèg k ap chèche bòz, kòman yo rele zoup men zoup. Ok. A zoup men zoup k ap, m ap pale de yon moun ke m konnen depi 2017, nou te gen yon relasyon, e nou renmen, nou renmen, epi se yon bagay ki te tout sou Facebook lan, tout paran yo te konnen. Men mentnan, jan m di w lan, nou vin jwenn de bouskilad o nivo de paran, paran pa m gen yon jan l kanpe, gen yon bagay y ap chèche, paran pa misye tou, again, w ap mennen yon fi konsa nan fwaye an, yo, ou konprann sa m vle di w? Donk li yon ti jan te trè difisil. Mwen menm, nou oblije wè se kite a k t ap bon pou nou, pou nou sove kèk bagay. Paske again, paran yo trè enpòtan e yo se motè vi nou. Ni mwen menm ni misye, nou se de timoun ki, ann di, depann de paran nou. Mentnan, ey, ou oblije kòmsi kowopere. Again, se yon bagay ki vrèman manje m, men li vin yon jan, li vin yon jan kwit, li vin yon jan kwit nan mwen menm e fè m wè tèt mwen nan yon lòt nivo tou. Men kòmsi, monchè, m p ap ba w manti, se yon bagay ki ekstraòdinè, ki katastwofik. But anyway, it is what it is, nou aprann, nou konprann tèt nou, e nou pa gen anyen kont misye ni paran l, nou pa gen anyen kont ankenn moun, nou jis kòmsi vle bay tèt nou okazyon pou nou fini avèk de bagay ki enpòtan. Epi si toutfwa se yon moun se pou mwen l ye, l ap prale, l ap tounen. Bon l te mèt te, bon l te mèt te rive l ale, l ale, l ap tounen kanmenm. Men si l pa t pou mwen, menm si l te nan menm, menm si m te marye avè l, menm si m te fè pitit avè l, depi l pa t pou mwen maestro, l ap kite. Sa vle di ke nou jis poze. Now, pou sa w te di talè an e koze an, moun yo pa vle ret nan prensip ankò. Yo pa vle rete an Edenn. Yo pa vle. Kiyès Bondye te kreye avan? E pa ou l te kreye avan? Men kounye a la, li kreye w avan. Bondye li menm, li pa yon Bondye omnisyen, omnipotan ki wè le futur, ki wè le passé, ki wè tout bagay. Poukisa w pa janm poze tèt ou kesyon pou w di poukisa se pa Èv li te kreye avan? Men li kreye Adan e li bay Adan menm otorite avè l. Mentnan, fanm nan li menm, li vin vini poukisa? Paske Adan t ap gouvène sou tout teritwa la, sou yon jaden ki te ekstraòdinè, gen tout bagay. Adan pa t manke anyen. Men, ti bagay devan l lan pa t konn kòm kisa pou l fè avè l. Li pa t gen anyen pou l. Dayè l wè bèt yo sou li l ap bo, ap bag, ap fè kou, ou konprann sa vle chenpanze k ap monte yonn sou lòt. Dayè ou konn moun sa yo, chenpanze, bèt sa yo, se prèske menm jan avè nou yo fonksyone. Donk, Adan santi ke li, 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 li pou kont li. E se la ke mwen menm mwen vini. Mwen vin konble vid ke w genyen an. Alò lè w kouri pou w al mande yon nèg maryaj oubyen w kouri pou w al, alò kiyès w ap konble la? Nèg la te di w li menm li vid? Èske nèg la te di w l te vid? Si l te vid, li t ap fè apwòch lan, li t ap vin di w cheri, se ou m vle, se ou m bezwen. Sa ka rive nèg la gon moun li tèlman close avè l oubyen ou ka santi ke relasyon an ou ta vle moun sa fè yon apwòch. Men mete w yon jan, mete w yon jan, atire moun nan pa rapò avèk moun ou ye an, atire l, priye sou sa, mande Bondye direksyon an. Men mwen, m rete kwè ke le fè ke Bondye kreye Adan avan, gen de se de responsablite, se gason an pou pran l. M pa di gen fanm ki al koz a mari yo ki pa fè siksè. Gon fi lè m te di sa ki di non mwen menm e mwen ki te koz a mari m gen konbyen tan maryaj ou pa ka di l konsa. M di cheri, gen sa yo rele règ jeneral, gen sa yo rele eksepsyon. Pa pran yon eksepsyon, fè l tounen règ jeneral pou tout yon bagay. Se vre, e m ta kapab di w, e syèl la, bon, tout moun ka gade l, ou ka di, o, syèl la tèl bagay, men gon eksepsyon, dèfwa syèl la pa ble jan w wè l la, dèfwa l gri, dèfwa l gon lòt koulè, l nwè. Sa vle di, ou pa ka pran eksepsyon an pou fè l tounen règ jeneral de yon bagay ke w pral baze sou li. Wi, règ jeneral lan, yon gason ki bezwen yon fanm tout bon, ki renmen fanm nan, l ap rive sou li. E fanm nan sipoze tann ke nèg lan rive sou li. M pa konnen konbyen tan w pral pran pou reponn moun nan. Gen moun ki di, mwen menm m pran 90 jou pou m di yon moun ke wi, mwen prè pou m fè wout la avè w. Menm si m te renmen w, menm si m te vle w, menm si m te bezwen w, w ap tann pou ke mwen menm mwen ba w wi pa m nan. Ou oblije tann kèlkeswa moun ou ye a. Ou konprann? Men gen moun nan, jodi w koze avè yo, demen yo di w wi. Men ou pa ka vle pou w depase règ Bondye lanati li menm li kreye a. Paske kisa? M konn wè medam yo met ajenou tou yo mande cheri would you marry me? But again, lòt, lè nèg sa kounye a l al konpòte l kòm fanm, li chita lakay, li gen de se de responsablite l pa pran, li gen de se de jan l pa aji. Ou pral di, oh mwen menm marye avèk on nèg la ki ki sesi, men ey, s on fanm li ye, se ou k te pwopoze l, e pa ou k gason. Ale! Ou pa konprann? Se ou. Medam yo sipoze konprann. Yo pa gen anyen pou yo fè pou tèt yo, sinon ke prepare tèt yo, prepare vi yo, badijonnen bagay la avèk anpil swen, menm jan a, menm jan Estè te fè l, anbonmen w fò w bèl deyò kòm anndan, prepare w pou moun ki pral prè k ap ka gen yon bò kote l lan parèt pou l jis leve w. Nou tande. Ou pa gen kenn chèche pou w al chèche di midi a 14 è, w ap chèche, w ap kouri moute, w ap kouri desann, w ap kouri dèyè gason, w ap patati, w ap, non. Jis prepare tèt ou pou ke ou kapab Èv nèg sa a ki pral bezwen, Adan sa a ki pral bezwen w lan. Ou pa gen pou kouri cheri. Pa janm fè premye step. Men! Atire nèg la. Mete bèl ti bagay sou ou, e on jan mete w. Ba l ti klou. Ba l ti klou. Men deklare a bouch ou an, e li pa safe. Ou pa fin tèlman. Li pa safe. Li pa safe. Li pa safe menm. Ok. Pandan w son show a Femme à la guitare, e ki jan de, ki jan de karakteristik lòm ideyal la pou ou menm? Fò l menm jan avèk Kevenson. Son moun byen konnen. Al chèche konnen. Al tcheke kiyès Kevenson la? Wi. Al tcheke. Paske ki sa k pase? Se nou gen tout karakteristik yo nan tèt nou. Ok. Men nou evite reponn yo. Ok. E nou evite pataje yo ak moun. Paske ki sa k pase? Gason tou toujou pran medam yo nan pyèj sa a. Lè w wè nèg la vin sou do pye w, e menm misye te fè m sa tou, o cheri, e bon, e ki sòt de nèg ki atire w, ki sòt de moun, men chouchou, pa menm byen mande m kesyon, se jis, se jis ban m wè èske w se sa. Se nan menm papye m ye, wè li? Men karakteristik mwen nan men m. Epi w rive sou mwen epi m di ok, misye sa, li gen sa, li gen sa. Men, kòm bagay global, fòk moun sa, li se yon kretyen. Ok. Fòk ou son kretyen. Paske m pa ka marye yon vodouyizan mezanmi. Ok. Kòman, kòman, kòman l prale la? Ou pa konprann sa m vle di w? Fòk li son kretyen. Mentnan nou pral pale de relijyon tou. Paske, imajine w s advantis, ou ka ankre nan relijyon an epi w pral marye oubyen ou pral fè yon fiti avèk yon moun ki batis oubyen ki temwen Jewova oubyen bagay. Deja nou gentan pa menm sou pye, sou menm pye nan nan o nivo espirityèl. Now, m ka toujou renmen avè w, paske e pa advantis la. Dayè, m toujou di sa, e m ap di l devan kamera sa la. Mwen fè pi move eksperyans avèk zanmi oubyen gason advantis ke m fè avèk on menaj ki pa advantis. Ou konprann sa m vle di w? Mwen jwenn plis seryozite nan sa m jwenn deyò ke sa m jwenn. I'm sorry mesye, m pa di nou sa. Paske pa gen bon nèg anndan legliz relijyon non. Men mwen menm nan sa m jwenn yo, monchè genlè se mwen ki pi malchansez, se m pa jwenn bon bagay yo menm. Now, se pou m di w ke relijyon pa fè moun nan. Men mwen tou m pa ka pral sèdo l avèk on moun. M pa ka pral marye avèk on moun ki pa advantis. M ka toujou renmen avè w, nou fè 1 an renmen, 2 zan renmen, m ap preche w, m ap ba w levanjil kote m kwè an, epi si toutfwa se moun pa m nan sa, Monchè wap vin jwenn mwen kote m ye an. Men si se pa pou mwen w ye ou prale e m pap m pa nan kòmsi menm pral nan di oh m fè twòp tan renmen banm reziye m non. M pap settle, m pap renmen, m pap marye avèk yon nèg ki pa gen menm fwa kretyèn avèk mwen. Bon, Now, e nou w ap gen sa, sa se yon bagay pou moun nan konsidere. Dezyèmman, fò moun nan gen yon fanmi. Fòk li gen manman l, fòk li gen papa l. Sa pa vle di ke moun ki leve avèk monoparantal pa bagay, men m santi w manke kèk nosyon kanmenm. Paske mwen m leve m jwenn manman ak papa m la menm. Gen de bagay lè m pral pataje yo avè w, ou p ap sou menm pyedestal avè m, ou p ap konprann, ou p ap konprann. Ou konprann sa m vle di w la, ou p ap konprann vibe la m pral ba ou an. So sa vle di ke la, fòk omwen sa kapab tonbe daplon. Men! M pral mete yon bemòl. Fòk fanmi an tou konn limit li. E se yonn nan bagay ki kale mwen menm avèk mennaj mwen an la, ki kale nou ki bagay. Tèlman nou gen paran, tèlman nou gen fanmi, yonn ap goumen kòmsi m ta kapab di w tout moun ap ti rale, sa prale pitit yo a goch, sa prale pitit yo a dwat. E ase souvan se fanmi gason oubyen fanmi fi yo toujou la pou yo kraze relasyon an. Yo toujou koz anpil relasyon kraze. Ou konprann? Sa vle di ke li vin, kounye a la li vin twòp. W ap ka gen fanmi men fò fanmi an konprann ke si w mennen yon fi la, fò fanmi an ka ba w yon, kòmsi yon otorite sou tèt pa w. E fòk li ka konprann si w mennen tèl moun lakay lan se paske ou wè pou zye w tèl moun sa se li k ap bon pou ou. Li gen tèl bagay anndan l, petèt ou gen dwa pa wè l, men li gen dwa gen yon bagay anndan l ke ou menm ou wè. Si ke m santi kòmsi bon, bagay otorite a twòp, mentnan li pral manje m, li pral kraze m, m p ap bezwen sa. M ap bezwen pou w gen fanmi wi, men fòk ni fanmi pa m ni fanmi pa w kapab jere konsyans yo. Epi, m pa pral di, bon, tout sa m ta ka di yo, fò gen ti bab. M renmen ti bab mwen anpil. E fizikman, fò w anfòm, epi fò w kwè nan spò tou. M pa ka, m pa imajine m, m pa imajine mwen avèk yon nèg kòmsi ki lame. Lè m di w lame nan, m pa vle would non, men kòmsi ki, m vle yon nèg ki trè, ou konprann, trè bagay sou sa, ou konprann sa m vle di w, trè sou mwen tou. Wo, m renmen sa anpil, m renmen lòske moun nan sou mwen. Menm si m pa ka fè anyen, men montre m ou sou mwen. Se yon bagay ke m te toujou remake e se yon bagay ki vin leve estanda m tou. Wè relasyon m pase an la, li leve estanda m, m pa kwè kenpòt nèg ka rive sou mwen. M te gen de, se de bagay kòmsi m te konn ap imajine yo, eksperyans sa fè m vin konprann yo pi byen, li vin leve estanda m. S on moun ke m gen dwa jis parèt la. M pa bezwen la pou m santi ke nèg la feel mwen, m anndan misye. Ou wè sa m vle di w lan wi? Atis Punch gen bagay nan men l. Atis Punch, ah, Atis Punch aranje w papa. Maintenant, e se tout sa yo, fòk gen respè, fòk gen respè, m kwè nan sa anpil, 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 anpil. E m pa nan nèg k ap ka di m nenpòt sa k soti nan lespri l. M vle konn sa k nan lespri w. Men fòk ou gen metriz. Respè, metriz, depi m pa ka jwenn sa yo. Depi m santi ke mank de respè a fèt on fwa oubyen mank de metriz an fèt on fwa, de fwa, m p ap rete. Lontan m pa t ap wè l konsa, m t ap di, a ban m ba moun nan tan pou l grandi, ban m ba moun nan tan pou l bagay, men m wè gen de se de karakteristik, lòske moun nan pa gen l epi w ba l tan pou l grandi, ou vin desann valè pa w ou menm. Paske gen respè ke moun nan depi nan renmen an ke l pa gen pou ou, oubyen gen metriz ke w santi l pa gen, ou pa menm bezwen al pi devan. Paske nan maryaj la, l ap kraze zo w, l ap bat ou, e gen de bagay ki pi worse ke w pral jwenn. Al kite l remoke tèt li pou l al travay sou tèt li, pou l grandi nan sans sa, paske gen de ladan yo e pa fòt yo, e pa kòmsi yo pa bon non. Moun nan jis poko gen matirite sa lakay li. Menm jan mwen m gen matirite pou m metrize m, monchè, si m pa t konn metrize m, monchè, se chak jou m t ap joure sou, m t ap nan goumen. Ou konprann? Men m vin, men m te ladan wi, m p ap ba w manti, 2014. Afè sa monchè. Oh! 2014! Maestro 2014! M pa t konn janm reponn moun yo sou paj Femme à la guitare lan. Men paj Fritz-Ny an cheri. W ap met pou yo. Oh! Kote w rantre a, jan w rantre a, bon mwen m antre pi fon toujou mwen menm. Men, m vin aprann metrize m menn. M vin aprann sa, sa vle di ke m pa atann pou yon nèg gen metriz kon m renmen avè m. M pa atann pou yon nèg, gen de bagay ou pa, men, m p ap pèdi anpil tan tou ap eseye, eseye chanje oubyen eseye fè w vin gen de se de valè lakay ou paske plis m ap eseye fè l, se plis m ap desann valè pa m e w p ap janm ka aprann. M ap kite w epi si tout fwa ou vin rive jwenn nivo an, nou ka toujou al ansanm. Sa vle di ke nou bay anpil karakterizik, karakteristik, epi fò moun nan gon bèl bagay ke m pa oblije ap nan chèche pou m wè. Fò m ka wè l, tankou wè m gade la, tou devan m la, m tou ka wè l. Donk, sa vle di m pa bezwen nan pale anpil, nan met linèt pou m ap wè èske moun nan, kòmsi, èske w pote, èske w pa. Zanmi, fò m jis gade w sèl. E m di w sa, Mennaj mwen an la bon misye gate lit pèp la nèt. El met pèp la nan kou. Atis Punch. Atis Punch nan pwoblèm. Atis Punch nan pwoblèm. Misye gate lit pèp la paske gen de bagay m konn imajine jan m di w la m konn imajine men m pat konnen kòmsi si yo te vrèman reyèl. Men m vin viv reyalite a pou 1 an pou 1 an edmi avèk yon moun sa vle di m wè l reyèl. Gen kesyon k ap vin nan tèt mwen la emisyon sa li gen nou gentan fè 1 è tan ap pale can you imagine that? Nou gentan fè 1 è tan men Konvèsasyon an tèlman gou la. Ah monchè maestro, nan pral nap pike pou 3 zèd tan. Nou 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 ka ret pou 3 zèd tan. Èske fò fanatik yo kòmante pou yo dim èske yo vle plis toujou paske gen kesyon m ka poze la wi. Ou konprann, m pa bezwen, m pa bezwen. Paske gon chalè k monte m la. Alèz, poze m kesyon maestro, poze m non, m konnen w pa pè chay, poze m. Poze m. Met bagay nan bagay mwen. Met bagay nan bagay ou. Met bagay nan bagay, met kesyon nan kesyon. Èske ou gentan nan vi sa yo deja oubyen non? E seksyèlman palan, èske m aktiv? Yes, èske w aktiv? Monchè, monchè oo. Ah, ou mande m met bagay nan bagay ou pa met. Monchè, onètman, onètman, mwen pa. Ah. Pawòl la pa vle soti non. Sa misye genyen menn? Sa misye genyen? E onèt, ah, w ap fè m timid menn. W ap fè m timid. Alo Roody, alo Pele k ap koute nou New Jersey la, mesye pataje live la wi. Atis Punch. Non, onètman, onètman e la li menm mwen serye, mwen pa gen eksperyans fizik e e o nivo seksyèl. Poukisa m pa gen eksperyans, m pa ale pou fizik lan. Menm si m ta ka fon ti bo, m ta ka. French kiss. Hein? French kiss. Nan ki French mwen? M pale w e kreyòl kiss w ap pale. Ou konprann sa m vle di w prèske manje mikwo a la tèlman. So, E ok men pwoblèm nan se ke fizikman m vin genyen sa yo rele yon perèz ki devlope lakay mwen. Gen de bagay si w pa t gentan konn fè yo oubyen si w pa t gentan kòmsi w pa t gentan ladan yo, ou vin difisil anpil. M pa konn si w wè sa m vle di, ou vin gen yon pè lakay ou. Men tout pawòl anpil k ap fèt la, se gwo van ti lapli. Non men ban m di w, m pa vle w pran l nan sans sa a. Fò w konn ideyal la, fò w konn kote w vle ale. Se sa. Fò w konn kisa w renmen, fò w konn kisa w vle. Mwen menm mwen, mwen di w m ap renmen l, m ap renmen l. Men kounye a li pral mande a moun nan k ap genyen pou l ban m premye eksperyans sa a, li pral L ap gen nan men l. Li pral mande pou l gen anpil pasyans, pou l konn sa l ap fè a, epi pou l ban m yon eksperyans ke vrèman ki pral rive nan atant mwen kote m, m pa konn si w wè sa m vle di w. Se pa yon moun ki pral, e se sa k fè m pa ka fè l tou. Paske m santi kèt m pral fè l la, m pral pran ti randevou otèl. Bon, tankou yon moun ki poko fè yon bagay konsa, men ou gentan gen anpil expectation. M renmen l. M pa benyen konnen, kòmsi w pa konn wè, ou pa konn wè manje a, kòmsi w poko goute manje sa menm. Pa egzanp, m pa t, m tankou sushi, m pa renmen sushi non. Sa se yon egzanp. M potko janm goute sushi, sushi an. Men, m devlope yon lanmou pou li. Jan l fèt lan, dekò la, m devlope, kòmsi m gentan di m renmen sushi. Men lè m goute l, aah. M pa renmen l ankò. Se menm jan avèk sèks lan. Dayè, gade, lè w gade lanati sèlman, lè w gade yon nèg, kòmsi, m konn ap, gen de se de eksperyans m konn, mesye, menm si w pa kouche avèk moun nan, ouvè pye w ba li, men gen de se de eksperyans ou fè, menn. Gon jan lè w wè moun nan, ou santi gon, gade gon pikotman k pran w. M konn ap gad misye kòmsi jan li reyaji kòm gason, m ap di, gade yon bagay mesye, nèg la rete kòmsi gen de kote ou wè kòmsi menm, kòmsi li rete, yow, frison an pran l, m ap mande èske se mwen ki gen tout pouvwa sa? M imajine m maestro, pou toutouni a moun sa maestro, pou, e pa nan kou ou ye non. Se pa kòmsi wè, wè ou prèske fè m vole. Ou relax ou, ou relax ou, ou relax ou. Pou n ap sot benyen. W ap, w ap, w ap, ou relax ou. Maestro, ou relax ou, ou pa gen. Pran tan w. Wo, ou imajine w, maestro. Relax, let's go slow. Ou imajine w pou moun sa mèt la ap, yo. Sa vle di ke mwen wè sèks la nan nivo ke menm si m poko vrèman mete an aplikasyon sa ke m gen nan tèt mwen an. Ou gon bèl expectation. Woy! E m santi Bondye pap fè l mwen nan sa. Pase vre, wè si m pa ka jwenn yon nèg vrèman ki ka pran sans mwen. Paske gen anpil moun yo ta kite l deja. Ou na la, ou na la, ou madanm ou an travay avè w la wi, vye vye konvèsasyon sa nou antre ladan l la. W ap pran li kite m kite kite studio a pou 1 la frè m. W al fè entèvyou a madanm ou ankò la. Donk se pou m di w ke m santi s on bèl bagay e se sa k fè m toujou di medam yo. Zanmi, li tèlman bèl ke w pa ka bay nenpòt moun li. Li tèlman bèl ke w pa ka kouri ladan l. Li tèlman, of course m konn gen dezi lan, m konn vle l. Men m di tèt mwen, ah, oh non lè w pral bagay, imajine w bagay epi imajine w nan pete kouri a moun nan fon sèl brrr. Epi l frennen w, kounye a ou pral nan mache lanvè, ou pral bagay, sa vle di, ou pral, pou touse w pa ka touse, Ou byen kapon. pou fè humm, humm, ou pa ka fè sa. Ou pa ka fè sa non, paske kounye a se, gade non. Wap on tou, tou sa w gen, tou sa w genyen wi. Ou byen touse, ou pa ka, ou pa ka touse nan vant ou non menn. Tèt chaje. Tèlman m ta kapab di w pran frap mank twòp pou ou oubyen ou mal debite, moun nan ap kouri, nou pat ka poze nou e m pap ba w manti sa pral depann de frekantasyon again. E sa fè m di w expectation mwen, misye moute l paske tout sa m ap di w yo la se de bagay ke Li menm li konprann li prèske menm jan tou antanke gason. Ou konprann? Gen de abstinans ou bezwen fè nan yon relasyon maestro. Si w pa gen yon moun ki konprann sa w ap di a, ou p ap kapab. E lachè fèb. M p ap ba w manti. Gen de fwa se pou mwen, se li k fò, se li k di, ah, monchè baz ou mèt poze w. Poze w. Mèt poze w. Fon kanpe, chalè twòp. Ah, monchè mèt poze w, mèt poze w. Pase, ah. Ou bon ou a poze paske li konnen sa m vle pou tèt pa m e l wè m vle dechennen li ka metrize l lè l vle dechennen mwen menm mwen ka metrize m again e sa vle di tout sa m di yo la e pa tout moun k ap ka fè l e m pa kritike pèsòn fanm ki deja tonbe nan relasyon seksyèl ki petèt gon pitit san papa ki petèt m pa kritike kenn jèn gason ki petèt bagay paske mwen m pa fè l fizikman men kanmenm maestro Pa mouri pou la patri non bay. Bon mezanmi emisyon emisyon nou te ka fè tout sware a la chita ap pale a Fama Guitar. Fòm di son moun ki trè amizant, son moun ki trè enteresan e fòm di sa se pa dènyè fwa ke nap gen nan show a. Nou gen anpil lòt bagay pou nou pale e dènyè kesyon nou pral poze w pou nou ale nou konnen nan moman la e ou fè mizik, ou trè aktif nan mizik, èske se sa ki ap jenere lajan pou ou la, oubyen ou gen lòt ti travay ke ou fè on the side, epi. Monchè, m son moun ki totalman depann de paran m. Ok. M totalman depann, depann jiska prezan. Li yon ti jan di pou m, pou m di. Okontrè, pandan ane sa, m kòmanse avèk anpil pwosès pou m wè èske m te ka jere kèk bagay, konkou al mande travay nan lekòl mwen an, menm si se ban m di moun yo ban m siye, pase Fò w fè yon bagay. Pa fè sa. Fò m, fò m, fò m omwen ka peye telefòn mwen. M pa t konn wè l konsa lontan again. Menm bagay relasyon sa ankò fè m wè tèt mwen yon lòt fason pou m di tèt mwen, hey, you better, you better start, like, kòmanse, kòmanse sòti, kòmanse pran vi w an men, kòmanse fè kèk ti bagay, paske paran yo tèlman renmen nou, e moun lakay mwen yo pa rich, men Paran m se biznisman k ap brase. Sa vle di ke gen anpil, gen anpil, imajine w moun nan sipòte w pou w etidye entènasyonal. Donk ou pa bezwen bay twòp, ou pa bezwen bay twòp detay, men moun yo ka konprann ki sakrifis paran li menm l ap fè e kòman paran li menm li gen yon stabilite kanmenm. Donk paran sa yo, E yo vle pou toujou depann de yo. Yo vle tout bagay yo bezwen, se yo menm. Se yo menm. Donk, se pou m di w ke mwen p ap travay pwoprèman dit, men mwen menm, si m jwenn pou m siye yon ban lekòl lan la, si m jwenn pou m fè yon travay, whatever, m te di moun yo depi yo gen è, rele m, epi y ap, y ap, y ap, y ap jere m. Ou konprann sa m vle di w? Sa vle di m pa ka di m ap travay pwoprèman dit, Men nou ka fè kèk ti degaje. Sa se lè n pa gen devwa wi maestro. Se sa. Lè n pa, lè bagay yo pa rèd pou nou. Men mizik, non. Mizik pa vrèman yon sous de revni pou nou. Paske nan nivo nou vle pran l lan, nan nivo nou vle fè l la, kòmsi n ap fè l avèk konsyans nou, n ap fè l avèk bon nanm nou e nou vle fè l pou la glwa de Dye tou, ou konn bagay sa yo pa mache. Swa w fè l kòm biznis, lè moun nan rele w di l, ey, l al jwenn management team mwen, pale a management team mwen, epi management team di w tan, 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 tan. Swa w fè l konsa nèt, oubyen ou fè l pou la glwa de Dye. Mwen menm, m on ti jan hybrid li. M on ti jan vle travay avèk management team mwen, men gen de fwa tou, Lè w gade w al nan konsè a, moun nan te di w l ap ba w 400, 500 dola. Epi ou gade nan konsè a, bon, ou wè pou tèt pa w moun nan e difisil fè. Tèt chaje. Avèk ki kouraj ou pral pran l nan men l? Ou pa konprann sa m vle di w? Gen dwa, gon pakèt bon moun ki gen dwa di, oh, konsè a te fè anpil moun, moun ki ap òganize konsè a fè anpil kòb. Bon, mwen, m pral sou setyèm konsè m la wi. Defwa w konn tèlman gentan depanse anvan konsè sa. Ou pa rete anyen nan men w. Donk, m vin kòmsi pa ka vrèman. Poko gen rantre la. Non, pa gen, pa, maestro pa vre, pa bon. Monchè, e Bondye k konnen. Men sa pa ka dekouraje w kontinye pwodui mizik. Non, sa pa ka ankouraje m kontinye pwodui, sa pa ka ankouraje m, dekouraje m kontinye, e kontinye pwodui, kontinye fè sa m ap fè a, e kontinye deplase. M pa ba w manti gen de kote m ale maestro, jiska sèt prezant minit m ap pale avè w la. Gen de kote m al jwe, lè moun panse m ap fè 1000 dola, m pa fè 200 dola non. Tèt chaje. Men m ale, ou konn poukisa m ale? E m ap di l sa pou moun, pou jèn atis ki petèt anvye m, oubyen gen de moun ki ka, oh, kòb w ap mache fè nan levanjil. Li pa konsa. Men gen kote m ale, m pa fè pri, m pa fè anyen. Lè m gade m wè 700 dola rive sou mwen. Dèfwa, dèfwa menm mwen menm m tranble, m di, pou mwen? Lè m, pou mwen, nou si, pou mwen li ye? Moun yo di wi, men tèl bagay. Sa vle di ke mwen kite l ouvè. Men gen anpil moun maestro ki pran, ki pran avantaj de mwen tou. Gen anpil pastè, gen anpil moun ki vle fè dezòd. Men nou toujou vle kolabore avèk moun yo. Lè n ap featuring avèk yon atis, nou pa mande l lajan. Lè n ap fè yon bagay nou. Sa vle di tout ti sa k ta ka fè nou fè yon ti kòb, yon 100 dola, yon 200 dola, yon 300 dola, nou eseye pa vrèman bagay. Men nou swete ke yo ankouraje nou kanmenm, nou swete ke ba. Men nou pa pral pran mizik, ni nan tan sa, ni nan tan k ap vini kòm yon sous de revni. Si n ap pran l kòm bagay, n ap fè mizik sosyal, n ap fè mizik kote ke vrèman nou ka pral vre. Men si se levanjil la ke n ap fè, si se nan sektè evanjelik la ke n rete, se lè nou fè albòm nou, nou envesti nou fè yon albòm, la li menm nou pral di nou swete rantre. La li menm nou pral di nou swete. Men so far kote ke n ap fè travay sa. Pa gen pwojè albòm? Ou te ba yon ti pwent nan yon mizik ou pral soti la k ap mikse? Mete may. Mete may. Mete may lan se yon mizik sosyo evanjelik. Sa vle di li pa vrèman pur evanjelik jan moun ta ka konprann nan. Se yon mizik ki vrèman gon pòte sosyal e depi sou tit lan ou ka di sa pa yon mizik evanjelik. Mete mind, so sa pa yon mizik evanjelik. Se yon mizik pou m pou m moutre vi an aprè tou. Imajine w, e se vre m fè le tour du monde pandan ane 2019 lan, se vre m men gen anpil move bagay, rete w rete yo, yo fè yon istwa sou w, yo di w avèk entèl, ou t avèk yon fanm, ou te rete avèk yon fanm nan kay, rete w rete w wè menm pwòp paran w dèfwa yo vire kont ou, rete w rete w wè menm pwòp fanmi w vle ba w bagay, rete w rete tou w wè relasyon kraze, yon pakèt bann bagay rive. Donk, Mete may la se yonn nan mizik m ap kòmanse avè l la pou m di hey, m pap kanpe mèt. M konn kote m te ye, m konn kote m ye, m konn kote m prale, se may m ap mete. E lè m di w may lan, se pa may nan sans ke moun lari an gen dwa konprann li, men m ap mete panse m, m ap mete lespri m. Mind lan nou ekri l M-I-N-D jan sèvo an anglè a e konotasyon sa nou ba li. Mentenan se pou n anonse albòm nou ke n ap travay e avèk Maestro Ricardo Production e Ricky Production ki te fè Je Vivrai a. Maestro sa ki te fè Je Vivrai a, se avè l n ap travay epi nou genyen Brio. Men fò m byen di w, Brio e se yon studio Ayiti, se li menm ki plis gen kontra albòm nan avè m. Ricardo ap travay avè m sou kèk hit paske lè n lè n bezwen fè mizik ki hit, mizik ki kòmsi danble, nou al kot Ricardo Production. Okontrè nou gon lòt mizik ki rele Fè Bondye Konfyans, m panse k ap soti avèk tout videyo touswit aprè Mete May lan. Sa vle di n ap met Mete May lan epi n ap kite l fè yon de twa mwa epi n ap pral eseye travay FX Pro tou ki se konpayi ki fè videyo Je Vivrai an, se avè l n ap travay. Donk apati de mwa, ann di mwa jwen, nou ta sipoze gen albòm nan, mwen menm fin fè pati pa m. Si gen yon bagay k ap fèt, konnen ke se petèt miksaj eksetera, paske m bay Okap randevou premye samdi di mwa septanm pou m vin avèk albòm nan pou li. Se ki ve di ke mwen menm lè m pwomèt yon bagay, m make sure ke mwen bagay mwen kenbe l epi Orlando n ap pase ladan l epi rès kote yo pou nou kapab ba moun yo yon albòm ke siman y ap renmen. Nan tèm sa wi, lè m gen yon albòm w ap ka achte l, w ap ka sipòte l. Men nan tèm kòmsi tout kote m prale se lajan, tout kote m prale se dil, tout kote m prale se kòb ki pou mennen m, e ou pral nan yon entèvyou se kòb ou pral se kòb kòmsi m pa wè l konsa e lè fini tou Bondye beni m, m abitye avèk lajan. Moun lakay mwen, m pa di yo rich, men se moun k ap, ki gen biznis yo. M abitye wè kote kòb ye, sa vle di m pa pantan pou 100 dola, m pa pantan pou 200 dola, m plis renmen fè travay la, ba moun nan lanmou an, epi sa fè m pi byen. Mesdames et messieurs, et ça a été Fama la Guitare nan studio avèk nou. Fama la Guitare, nou pa konn kijan pou nou remèsye w pou ti tan sa e ke w pase avè nou jodi a. Nou di w mèsi anpil e si gen yon dènye bagay ou t ap kite piblik la aswè a la, se kisa l t ap ye? Monchè, m swete ke moun yo, moun ki anba live lan la, lòske live la koupe pou yo retande live la ankò. Sitou des sujets sensibles ke nou pale de yo. M konnen gen anpil moun ki pral pran ti moso ladann tou pou fè afè pa yo, pou di afè pa yo, pou di, oh mezanmi, wi men sa m t ap di. Ou mèt fè sa w vle, mèt di sa w vle, sa pa regade m, sa pa mele m. Men tande l nan tout entegralite l. Tande l nan tout entegralite l e konprann tou. E medam yo ki nan tandans ke nou pale de yo an. Again, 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 ou pa fèt pou li. E si w santi w nan anbara avèk tèt ou, ou santi w nan konfizyon, chèche yon moun ou wè k ka ede w priye, chèche yon moun ou wè k ka mentor pou l kapab ede w pase liy sa. Idantite seksyèl ou enpòtan, oryantasyon seksyèl ou enpòtan, kwè nan tèt ou, ou menm ki menm jan avè m, ke yo rele mal gason, ke yo rele mal bourik, ke yo rele whatever jan ou ta va di l lan, kwè nan tèt ou, pa oblije chanje stil ou pou anyen, pa mete w nan yon soulye k pa fèt pou ou. Ou, e lè w pral bay tèt ou pwoblèm. Lè w vle parèt on moun ke w pa ye a. Se la ke w pral nan konpwomi avèk tèt ou. Rete moun ou wè w ye a. Rete jan w wè w ye a. Rete stil ou wè w ye a. Men neyanmwen toujou konnen ke ou rete fanm. Toujou konnen ke si se on gason w ye, ou ret gason. Now, eseye bay tèt ou disiplin, eseye renmen moun, eseye apresye moun, eseye kenbe lage tout moun sou lestomak ou, padone moun, epi bay lanmou an, bay li, bay li, bay li, epi moun k ap fè rimè yo, men se yon bagay sou Carel menn. Bay, bay, bay. Nou pa ka pale de li, sa ap twò long aswè a. Bagay sa, bagay sa ap antre nou nan lòt sijè nou pa bezwen pale l. Again, moun k ap bay rimè, ou menm k ap fè buzz, ou menm ki se bozè. Maestro, m p ap di w anyen cheri, kontinye ale, men m swete w pa gen pitit. M swete w pa genyen pwojeniti, m swete w pa gen ti kouzin, m swete w pa gen ti fanmi, m swete ke w pa gen madanm, m swete w, m swete se ou menm pou kont ou k sou tè a. Paske tout sa w ap fè yo la, tout pale anpil yo, se sou do moun sa yo pral ale, maestro, paske karma. Moun yo di Carel ansent bòn nan kay. Èske se de sa w ap ou te vle? Egzakteman! De tout fason. Men m pa ta gen pwoblèm non, fon ti tann mwen la. M pa ta gen pwoblèm non maestro pou l ta sa oubyen pou whatever. Dayè moun nan gen ti afè l devan l, li fè sa l vle. Men se poukisa w oblije ap sal repitasyon? Li ka fon erè. M pa konn si w wè sa m vle di w lan non. E si l fè l li asime l, li asime l. Si l pa fè l tou l di w l pa fè l, li pa fè l. Men poukisa ou vle M kwè kou m ta Dye mesye, m rele m rele moun sa yon bakteri imèn. Yon bakteri imèn dènyèman l al nan yon show, epi kareman l kòmanse ap pale yon pakèt bann bagay de mwen menm. Pandansetan se yon bakteri ou ye, m pa konnen w ni an pent ni an penti. Men ou vle kòmsi w ap di, w ap konfime de se de bagay, mwen m pa t janm tande videyo an tou by the way, paske m m nan yon sfè nan vi m kote ke bagay ki negatif m pa ka pran l mete nan teritwa m. Tout sa k negatif m ripil yo, tout sa k pozitif m antre yo. Moun ap di a men sa w pa tande sa entèl di de ou, men sa men entèl wi bagay sesi sela. M pa menm gade videyo menm. Men moun nan se yon veritab bakteri imèn. Sa pou l fè nan ou menm se manje w, se wonje w, se men again mon frè, di tout sa w vle, fè tout sa w vle, men konnen ke w gen pitit, konnen ke w gen fanmi, paske madichon w ap rale a, se sou yo li pral tonbe. So ou menm ki moun, chèche ret pozitif, chèche Okipe w de sa ki regade w. Chèche kòmsi rete sou ou menm epi fè sa w gen pou fè a ki se bay lanmou, simaye padon, ede moun pou w kapab avanse. Mèsi anpil paske w te genyen m nan kay la aswè a. M santi m kontan, m kontan, m kontan anpil. Se yon onè pou Price Too Much Show pou te gen. Se yon onè, pawòl yo pa vle koupe. Kanmenm m panse ke yon lòt fwa n ap pase nan emisyon ankò pou n pale bokou plis. Ou menm k ap swiv mwen Okap, ou menm k ap swiv mwen an Ayiti, nan kèlkeswa depatman an, ou menm ki Ozetazini ki renmen mwen, granmoun mwen yo, ti manmi m yo, mèsi paske nou ede m priye, mèsi. Manman m, papa m, mwen salye nou, tout lòt fanmi yo, nou salye nou, nou salye nou d'une façon spéciale. Se te Femme à la guitare nan mikwo Price Stewart Show. Price, kòman? Price Stewart. Mezanmi, it's too hard. Alò, bagay pou moun ki pa gen dan pa ka di l. Nou kontan pou n te nan show a. Mèsi anpil, ke Bondye beni nou. À la prochaine. Ebyen, mezanmi, merci beaucoup. Mèsi ankò yon fwa pou pasyans nou. E nou di mèsi. E randevou a se pou mèkredi pwochen. Nou poko konn kiyès n ap gen, but n ap fè anons la. Mèsi paske w t ap gade show a. Bye bye.